Kòman nou ye? Non pa m se DM, nou konnen deja mwen fè pati de ekip Imaj la, m travay pou Imaj la. E jodi an nou gen yon emisyon avèk yon pèsonalite de la kilti ayisyèn, pa sèlman de la kilti ayisyèn, men m panse misye fè anpil bagay, sa ki gen rapò avèk kilti, sa ki gen rapò avèk teknoloji, inisye yon pakèt jèn e nan e pou ke yo konnen ke enpòtans ke sa genyen, sitou nan mond aktyèl la. Sa gen rapò avèk medya osi, ki gen rapò a radyo, se youn nan moun ki, m ka di se pyonye, piske 20 tan karyè nan sektè sa. Pandan pasaj li Monreyal, nou te sipoze fè emisyon sa, sa fè apeprè 2, 3 zan. Men nou pa janm gen tan pou nou fè l. A chak fwa pou nou chita, toujou gen moute desann. E nou kominike pa mesaj, tèks, oke, n ap tann nou bon bagay. Aswè a gen konsè Medjy an, e l deside di m fò n chita pou n fè antrevi sa, e m byen kontan pou ke nou resevwa l sou plato nou. Carel, sa k ap fèt? S on plezi, monchè, m anfòm, m kontan, epi jan w di an, e sa gen lontan n ap planifye sa, men m toujou nan monte desann, e ki fè ke m pa janm gen tan vrèman chita pale avèk ou, donk m finalman kontan anvan konsè la pou n al pale. Carel, plis ke 29 an karyè, e ou kòmanse nan sa ki gen rapò avèk radyo tradisyonèl yo, piske pakou ou, ou se yon moun ki te toujou renmen mikwo, selon mesaj ke m jwenn, e ki pral transande vè le nimerik. M ta renmen w pataje premye eksperyans ou nan mikwo. Monchè, premye eksperyans mwen nan mikwo, se pa t nan yon fòma radyo, anfèt. Premye eksperyans mwen nan mikwo, se te nan lekòl mwen lè m te nan primè, kay frè Pòdepè, kote ke m kwè gon lè mwen t al li priyè nan mès, paske m te, kòman l te konn fonksyone Pòdepè, se ke plizyè lekòl katolik, chak dimanch, se koral youn nan lekòl katolik yo ki chante mès la. Donk, gen tout yon kalandriye pou ou menm ki nan koral, paske m te toujou renmen fè aktivite, bagay sa yo, pou al chante. M te nan koral la, eksetera. M pa menm konn ki vwa m t ap fè, m pa menm konn poukisa m te nan koral la tou, paske m reyalize ke m pa t janm te konn chante. But, pandan jisteman peryòd sa a, yo voye m al li yon priyè sou chè legliz la, legliz katolik. Se te premye eksperyans mwen. E m sonje trè byen, tout semèn sa a, sa vle di nan mèkredi, n ap repete pou mès la, m chante ke m pral chante nan mès la. Epi nan mèkredi, mès la nan dimanch, epi chèf koral la vin di m ke mwen pral, m fè premye lèkti nan mès la. M kapab di w ke mwen leve chak jou literalman m pa etidye, se li m ap li, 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 pasaj biblik la. Li te stresan anpil, paske a chak fwa ke m kòmanse li l, menm lè m lakay mwen, vwa m ap tranble. E m te tou piti. Epi, jou pwogram nan rive, epi mwen rive m te twò kout pou pipit la. Donk yo blije, bon, m kwè pratikman 2 premye fraz ke m di yo pa gen pèsòn moun ki tande anyen ke m ap di paske mikwo a, non, CF, non, epi mikwo a te anlè. But, se te vrèman premye eksperyans mwen nan mikwo, men an menm tan tou mikwo a pou mwen, alepòk, te sanble yon sòt, se yon enstriman etranj, se tankou se yon bagay ekstraterès, se yon enstriman ekstraterès ki pa sot nan mond lan, ke m pa t ka kontwole paske ou pa t gen aksè a mikwo vrèman konsa. La kounye an tout timoun gen kamera, yo gen de bagay, yo fè de bagay, but lontan li te ekstrèmeman difisil, ou wè mikwo a sou sèn lè w al nan yon spektak, ou pa menm konn kòman l fonksyone, epi se lè sa m t al pale ladan l. Se te premye eksperyans mwen vrèman, yon eksperyans trè stresan ke m p ap janm bliye nan lavi m. Gen youn nan moun ou pale de li anpil atravè diferant emisyon ke w fè e ki kontribye nan karyè w. Carl Edouard, m kwè. Carl, non, gen plizyè, gen plizyè, gen plizyè, w ap pale de Marc Edouard. Marc Edouard. Kote w jwenn bagay sa yo? Hein? Kote w jwenn enfòmasyon sa yo? Marc Edouard. Marc Edouard jeune. Se youn nan moun ke w di ki te ba w chans. Ok, Marc Edouard Eugène se te pwofesè syans sosyal mwen. E depi pandan yon peryòd pwofesè syans sosyal, li menm li te konn anime nan radyo. Epi li deside pran 2 jèn nan klas la pou t al fè staj nan radyo Etensèl kote ke l t ap travay. 2 jèn sa yo, se te zanmi m Mesmin Gelin avèk ansyen anbasadè Ayiti a Lond, Evoir Saint-Amand, ke anpil moun konnen kòm jounalis tou ki te travay nan Radyo Karayib pandan yon peryòd. E men m te trè pwòch Mesmen. M te fè primè avèk Evoir depi kay frè. Epi answit nou al nan kolèj Notre-Dame-de-Lourdes, men m vin rankontre Mesmen Gelin nan kolèj Notre-Dame-de-Lourdes, donk m te pi pwòch Mesmen. Men kòm mwen te konn Evoir, mwen konn Mesmen, nan fè gratè a swiv nèg yo, donk m ale nan staj la. Mesmen pa t yon moun ki te vrèman renmen mikwo, men Marc Edouard te sitou chwazi misye pa rapò a vwa mature ke l te genyen nan epòk. Paske nan epòk sa tou, jisteman, pou te fè radyo, fòk ou te sonnen yon jan, fòk ou te gen yon bas, sa vle di depi w gen yon bèl vwa, yo di, oh, ou ka fè radyo. Se tankou kòmsi se moun ki gen vwa grav sèlman ki kapab fè radyo, alòske bagay yo chanje kounye a, ou wè tout moun kapab fè, jisteman, so, men Mesmen pa t renmen sa. Men lefèt ke m te toujou pi piti nan sal mwen, sa vle di m te toujou pi jèn elèv nan tout klas ke m pase. E vin fè ke nan swiv nèg yo, mwen vin kole kò m. Men nan kole kò m nan, Mesmen vin deziste, Evoir li menm li kontinye. Epi mwen menm kounye a m al fè de bagay ki pa gen okenn rapò avèk pale nan mikwo. Mwen vin al aprann opere nan radyo, chanje kasèt, mete plak, fè de bagay konsa. E m te gen yon djòb ki se te yon djòb ki te trè enteresan ke m te konn fè, se te retranskri jounal. Sa vle di w ap tande nouvèl la, paske yo te konn anrejistre nouvèl sou Radyo Metwopòl. Sa w ap tande nouvèl la sou Radyo Metwopòl, pa egzanp, w ap tande jounal 4 è sou Radyo Metwopòl, epi nan radyo ke w ap travay la, genyen yon jounal a 6 è. Donk ou gen de 4 è, ann di edmi, lè jounal, lè premye tranch jounal la fini, ki se gran tit yo, pou w retranskri e mete mo pa w pou moun ki pral prezante jounal la a 6 è a kapab li alantèn. Li te non sèlman difisil paske, 1, fòk ou te ekri pou l te lizib, paske se pa ou menm ki pral prezante l, se yon lòt moun ki pral prezante l. Fòk ou ekri l pou l te lizib, e mwen menm mwen te vrèman gen yon move ekriti. Epi answit fòk ou te tèlman rapid, paske pa egzanp gen de mo ke y ap di, gen de non moun ke y ap site, fòk ou kapab verifye yo avèk de lòt moun. E erezman m te gen yon chèf sal dè nouvèl ki li menm te bokou pli enfòme, pli aje e gen plis eksperyans pase m, ki te ede m nan sans sa. Kounye a, lè m fin fè tou sa, epi li vin pral rive ke vin genyen, vin pral gen vakans. Epi mwen, yo pwopoze m pou m fè yon emisyon de mizik telekòmande. Moun ap rele pou fè mizik, pou fè, sa vle di li pa t vrèman yon emisyon danimasyon, donk m pa t oblije gen gwo vwa. Se just reponn apèl moun alantèn epi jwe mizik yo. So se konsa vrèman m kòmanse avèk, apre Marc Edouard te ban m posibilite pou m te swiv mesye yo epi ranplase m, ranplase mwen menm, anfen ranplase Mesye Gelin pa mwen menm. E de tranzisyon an, ou pral vin fè kontinite a Pòtoprens? Ou kwè an 2000? Non, apre, non, apre sa mwen vin tounen yon gwo animatè nan radyo sa. Sa vle di m soti de mizik telekòmande ke m te konn fè a, a vin gen pwòp emisyon pa m, ki se te yon emisyon ke, bon, lòt moun ke m ap site non l ankò, Jean Gardy Philogène. Jean Gardy Philogène. Jean Gardy Philogène, misye te nan radyo a tou. Misye te gen yon emisyon ki te rele Echo Star. Epi misye, fran emisyon Echo Star la, misye fin kite, misye ap kite Pòdepè pou l al Pòtoprens. Epi misye di m, paske kòman misye te konn fè Echo Star la, misye te trè enfòme alepòk, pa t gen entènèt, misye te konn li anpil jounal. Sa vle di lè Paris Match, lè Club Star, lè de magazin ki soti an Frans. Misye non sèlman ban m tout koleksyon magazin ke l te genyen an, paske nan koleksyon magazin sa yo, ou jwenn de biyografi d'atis, ou gen de ti poten, de ti bagay, eksetera. Misye ban m tout koleksyon magazin ke l te genyen an, epi li rekòmande m pou m se mwen menm ki vin anime emisyon lan. Donk, men kòman ke mwen vin gen vrèman pwòp emisyon pa m, inèdtan full, chak jou, de 5 è a 6 è di swa, e sou Radyo Etensèl. Donk, mwen pase yon ti tan nan Radyo Etensèl. Epi, apre sa, m pa t twò renmen tretman ke m te konn jwenn nan Radyo Etensèl yo. Epi answit, Radyo Etensèl te koute m anpil, piske m pa t ap touche, pa t gen kòb. Men Radyo Etensèl, m t abite anba lavil, Radyo Etensèl t abite, se te anwo lavil ke l te ye. E trajè, se te manman m ki te konn ap peye motosiklèt pou mwen. M sot lakay mwen, m al nan Radyo Etensèl tout tan. Manman m te renmen sipòte m nan pasyon an, se vre, men a yon sèten nivo, li vin reyalize ke, hey, gen yon lòt radyo ki tou pre a, ki se Radyo New Star, poukisa m pa al travay nan Radyo New Star? E efektivman, direktè Radyo New Star la al kot manman m pou l di manman m ke l anvi ofri m yon pozisyon. Epi li ofri m yon pozisyon, e pozisyon sa se te yon gwo pozisyon, li di m, m te gen 17 an, man. Li di m li vle m direktè pwogramasyon radyo l. Donk, m pa t ap touche, manman m p ap peye transpò pou mwen ankò, paske m tou pre a, m ka mache ale nan radyo a. Epi m vin gen yon tit ki pa t vini ak yon salè fiks, Men direktè a, de tanzantan, te konn fè de jès avè m ki te pèmèt mwen vin devni moun ke m ye a. Youn nan bagay ou toujou mansyone anpil, manman w se youn nan moun ki kontribye a sa w ye jodi a. Oh, definitivman. Definitivman. Manman m se, kòm m ta di w sa, m toujou di sa, e m te fè yon pòs pou m te di sa. Paran m mouri, m te gen 9 an. E manman m, m pa janm gen yon bòpè. So, non sèlman manman m pa janm remarye, men manman m pa janm wè yon lòt, m ka di father figure nan lavi m ke manman m. E li leve nou kat gason konsa. E pou mwen, se yon bagay ki enspire m, e se yon moun ki aprann mwen anpil bagay, e ki toujou sipòte m nan tout sa ke m ap fè. Manman m pa t janm ban m pwoblèm pou m te fè radyo. Manman m pa t janm ban m presyon tou pou m te al avoka oubyen direktè, oubyen mande m yon diplòm, jan, pa egzanp, trè souvan, ou konnen gen de moun ki gen presyon sou yo pou al etidye yon bagay ke yo pa menm renmen, jis pou bay yon paran yon diplòm. M sonje lè m fini lekòl, of course, fò m t al etidye, m di manman m, mwen bezwen tounen yon video game programmer, se développeur de jeux vidéo ke m vle ye. Manman m petèt. Ou te menm swete travay pou de konpayi? Bien sûr, jisteman, so, se sa ke m te vle ye, manman m pa t ban m presyon. M fè 1 an chita, m fè literalman 1 an flannè, tann pou m jwenn opòtinite pou m al etidye sa m vle a. Men an menm tan, lefèt ke m vin fè 1 an flannè, e jan m di w lan sitiyasyon manman m, manman m, li pa t ban m presyon pou al di m fè yon bagay non, men gen yon lè l rele m, li di m, papa w pa t ap kontan ke ou rete chita, bay dèyè w de tap pou jwenn yon bagay. Epi se nan sans sa, n al aktive sa, n al aktive pou n jwenn yon espas. Epi gen yon zanmi ki di, oh, men si l vle vin yon pwogramè, fò l al nan syans enfòmatik. Petèt lè l nan syans enfòmatik, li ka jwenn yon bous al etidye aletranje pou l vin tounen yon développeur de jeux vidéo, paske yo pa aprann moun vin développeur de jeux vidéo alepòk la, nou nan fen ane 90 yo. Yeah, fen ane 90. Donk li te tèlman difisil. Se tankou kòmsi se yon vye rèv ke m genyen ki te enposib pou m reyalize ann Ayiti. E yo te jisteman bay, ok, pa gen pwoblèm. Kite l al nan syans enfòmatik la, si, paske m te ekselan lekòl tou, li ap ekselan lekòl, li ka petèt jwenn yon bous, al etidye aletranje, epi pou l fè sa l gen pou l fè a. E se nan sans sa, mwen, rèv la te klè devan m konsa, epi ki fè m rantre Pòtoprens. Yeah. So, ou vin antre Pòtoprens, men youn nan bagay ou toujou mansyone, enèji avèk fòs ke w genyen pou w fè mye, ki gen rapò avèk swa radyo oubyen mond dijital la, e se pa rapò avèk sèten veki ki lye swa avèk manman w epi avèk ou menm. Men youn nan bagay ou pa relate, ou toujou di moun yo devine poukwa. Kisa ou pa? Youn nan bagay m pral, m ap di sa. Kote misye jwenn enfòmasyon sa? Oh, sa se yon atik Wowo li dwe te ekri sou mwen. Se sou Wowo li jwenn li? Ou toujou kite moun yo di pou yo devine pou ki rezon ki fè ke ou enèji. Anpil fwa, gen de bagay yon seri de moun ap fè. Li gen yon, kòmsi gen yon klòch. Ou konprann sa m di w, gen yon koneksyon pa rapò a sa l ap fè a. Gen yon bagay ki te motive l. Gen de moun se yon desepsyon ke l te gen nan lavi l e ki pèmèt ke l di non, pa rapò avèk sa, m vle sipase sa. Konsa tou gen de moun, pa egzanp, youn nan bagay ou toujou di nan radyo, piske non sèlman pa rapò ak lè w te kòmanse, men pou fè radyo, se pa rapò avèk sipò manman w ba ou, e pou montre manman w fyète sa a ladan l, e menm jan pa egzanp ou lè w fè etid ou syans enfòmatik, se pa rapò avèk toujou menm sipò pou montre manman w an deyò de radyo a, ou pa ka lache etid ou, ou ka fè lè de ansanm, si ou te ka balanse l. Donk, se menm sipò sa, lè, e m sonje ou te gen yon kesyon ou te poze w sou pa rapò avèk kisa k motive w pou fè radyo, Carel. E m sonje ou te reponn, ou te di, se pou fè mye, paske a chak fwa ou fè yon bagay, ou vle fè plis toujou. Wi. Kite m di w, radyo se sèl sa m konn fè, e se, lè m di w se sèl sa m konn fè, mwen, anfen, kominikasyon, lòt fòmasyon ke m aprann kapab pèmèt ke jodi a m ka sispann fè radyo, mwen evolye nan lòt nivo nan kominikasyon, m ka fè de konsiltasyon, eksetera. Men medya se baz la. Mwen te gen, kòman m ta ka di w sa? Mwen pa t dwe kote m te ye a. Lè m di w m pa t dwe kote m te ye a, nan sans ke si w gade anfans mwen, si w gade resous ke m te genyen lè m t ap kòmanse, m pa t dwe la. Lè m di m pa t dwe la, nan sans ke m pa t dwe petèt youn nan pèsonalite medya ki pi koni youn nan pèsonalite medya ki gen plis lonjevite e konsistans nan sa ke l ap fè a. Epi an tèm de pwodiktivite osi. Jisteman, so pou mwen se defi ke m ap leve chak jou ki kenbe m vivan. Lè m di kenbe m vivan nan sans ke vivan nan medya. Paske si w pran lè m ap kòmanse, jan m di w lan m ale nan, m te nan radyo Etensèl, m pa t ap touche yon goud, m al nan radyo New Star. Lè m kite radyo New Star, m antre Pòtoprens. Premye sa m fè, m chache wout radyo. M al fè yon staj nan Radyo Karayib. Li pa t ap bon pou mwen paske lè yo te ban m fè staj la te koenside avèk lè lekòl mwen. Mwen al nan Planèt Kreyòl. Lè m sot nan Planèt Kreyòl, mwen kite Planèt Kreyòl, m ale nan, m fè yon eksperyans avèk Zenith pou m t ap eseye monte radyo an. Answit, m al nan Radio One. Men depi lè m rive nan Radio One, pou mwen, depi lè m nan Planèt Kreyòl, se yon defi m leve. Defi m leve a, se kisa? Se ke pa gen, radyo Pòtoprens, se te nèg Latibonit ki t ap mennen ladan. Ki t ap mennen. Nèg Senmak, nèg Gonayiv. E an majorite. M pa t janm te gen yon kòmsi yon nèg ki soti Pòdepè. Pòdepè. E lè m di soti Pòdepè a, pafwa moun yo pa konprann. Te gen peryòd nan lavi m kote ke mwen gen elektrisite 3 jou sou 365. Ok. E, true story. M pa kòmsi pral ba w manti. Non, non, non. Sa vle di m gen, anfen, m gen elektrisite lakay mwen, of course, nan radyo a, yo gen lòt enèji, e bagay pou yo fonksyone. Men lakay pa m, sa vle di, si m gen pou m itilize yon televizyon, oubyen pou m ouvri frijidè lakay mwen, pou m etidye, eksetera, m gen 3 jou kouran nan yon ane. E 3 jou sa yo, se ki jou yo ye? Se 8 desanm, ki se fèt Imakile, fèt patwonal vil la, 24 desanm, pafwa 25 desanm, avèk 31 premye janvye. Waw! Men, m pa fè tout anfans mwen konsa. Te vin gen pwoblèm, te vin gen pwoblèm ki fè ke sa te vin rive, men omwen gen 2 ane nan lavi m, mwen wè elektrik, sa vle di m pase entèriptè lakay mwen pou m gen kouran oubyen konekte yon aparèy ou kwakseswa lakay mwen 3 jou nan yon ane. 3 jou sou 365. Sa vle di kisa? M pa t dwe la paske kote m konn mizik, kote m ka jwenn enfòmasyon, kote m konekte, kote m jwenn tout kiryozite sa pou sa ke m ap fè. Tout brain sa. Jisteman, m te dwe petèt ap fè yon lòt bagay. Donk, se defi sa yo ki kenbe m, ki kenbe m vivan paske mwen reyalize tou ke mwen gon chans. E m ka, mwen di chans. Pa m rele l opòtinite. Mwen gon chans pou m pouse limit mwen e m pa janm limite tèt mwen. E lanati avèk linivè ban m, Bondye ban m posibilite sa jisteman. Chak fwa m eseye pouse limit yo, li ouvri wout la pou mwen. Li ouvri wout la. E l montre m ke m kapab fè plis. Ka fè plis. E se de bagay ki, se sa fè jisteman m te deklare yon lè ke malgre tout sa m fè nan karyè m, mwen kwè ke pi bèl moman nan karyè m devan m, yo pa dèyè m. Yeah, yeah, se. Sa vle di, m ap pouse toujou pou m ka wè. Ou se yon enfòmatisyen e piske w etidye syans enfòmatik, èske Carel pa janm travay sou Non, anfèt, m pa yon diplome, m pa menm gon lisans. Paske m te kite tout bagay pou m t al fè radyo e pratikman. Men an menm tan, se ke enfòmatik se yon pasyon e pou mwen se youn nan bagay ki ede m. Paske pandan m te nan syans enfòmatik, li pèmèt mwen aprann plizyè bagay e li pèmèt mwen kontinye e aprann toujou, paske avèk koneksyon entènèt, mond lan se yon, anfen, entènèt la se yon gwo inivèsite li ye, w aprann, donk mwen aprann plizyè bagay. Se petèt fòmasyon mwen an enfòmatik ki pèmèt ke mwen kreye Plezi Kanaval, pa egzanp, mwen kreye aplikasyon. Se youn nan meyè platfòm. Jisteman, jisteman, e m kreye aplikasyon Chokarella la, oubyen kreye yon platfòm ki vrèman konekte nimerikman, e pou m pa di petèt Chokarella la, jan w ap gade l kounye a pa rapò a, nou gen yon website k ap ponpe atik, nou gen, nou tout kote, e sa pou mwen, se yon plis, e plis sa se paske m gen yon fòmasyon nan syans enfòmatik ki pèmèt mwen ke, ok, m konnen fò m gen yon website, e m konnen jisteman, menm si se pa mwen k ap fè website la, kòman m ka dirije yon moun pou fè website la, ki layout pou m mande, ki kòd pou m mande, e de bagay konsa. Plugin pou itilize. Vwala, so, mwen gen tout sa yo, epi answit, m ka fè rezo, m ka fè de bagay konsa, m ka fè yon ti kodaj an Swift, an C, C++, an JavaScript oubyen an HTML. Donk mwen gen Mwen gen fòmasyon sa, e m pran tout sa ke m gen kòm fòmasyon, e mwen mete l nan medya ki pèmèt ke ou ka di, ok, Carel se petèt nèg ki pi konekte a nan milye medyatik la an Ayiti. Anfen, nan kominote ayisyèn. Ou kòmanse nan radyo tradisyonèl, Carel, e piske vrèman radyo k pral ba ou echèl la se Radio One. Paske se apati de Radio One ou pral fè tranzisyon ant radyo tradisyonèl vè le numérique. Quand je parle de numérique, je parle de, yeah, exactement, avec le web. Se apati de sa ou pral fè l. E èske Radio One pa youn nan espas ki pèmèt ke ou te pwopilse plis? Oh, definitivman. Definitivman. M pa t ap anyen san Radio One. M di l e Radio One konnen l, e se sa k fè m pa ka kite Radio One. Ou se yon aksyonè nan Radio One? Wi, men jan m di w m pa ka kite Radio One nan sans ke menm si m pa t yon aksyonè, menm si m te yon senp anplwaye, m ap etènèlman rekonesan de sa Radio One pote pou mwen, paske, m pral eksplike w. Ankò yon fwa, jan m ap di w la, m pa t dwe la. Ok? E ou genyen yon gwoup de moun k ap monte yon radyo, epi yo bay yon ti tonton ki te sot Pòdepè, ki te gen, ann di, 3 zan eksperyans nan planèt kreyòl, epi yo di w vin fè yon emisyon matinal. Ou vin fè yon emisyon matinal paske se sa ou ta vle fè, paske se sèl lè k te disponib nan radyo a tou. Paske anpil moun ap di, poukisa w toujou travay lè maten? Men ou pa reyalize ke jisteman, se lè sa sèlman m te genyen pou m te travay. Alepòk, sitou. Alepòk, paske lè m antre nan radyo an, m t ap travay nan OMS. M te ofisye de kominikasyon pou OMS, Òganizasyon Mondyal Sante. So, mwen gen yon djòb 8 è 4 è. Donk, m te ka pèmèt tèt mwen kòm yon ofisye de kominikasyon rive a 9 è nan travay. Paske se pa tankou fòk mwen la a 8 è oubyen gon bagay k ap fèt, amwenske gon meeting, pa egzanp, lè lendi nou toujou fè yon meeting jeneral pou n evalye kisa ke nou pral fè pandan semèn nan. Mwen chwazi travay nan radyo a de 6 è di maten a 8 è di maten paske m te bezwen gon è dantèn. Paske m te kwè nan vizyon Radio One nan tou, paske Radio One se te yon radyo ki ta pral pwopilse tout pwodiksyon Soleil Sound, so vizyon an te gran. Se te yon gwo. Jisteman, donk. San dekoupe sa w pral di, pwojè sa a tonbe, men, se youn nan pwojè ki te sipoze rete Soleil Sound System. Ayiti kraze pwojè a. Donk, kounye a, lè w rive nan yon sitiyasyon kote ke se sèl lè ke w genyen, so m pran lè a, epi pou m te nan radyo a 6 è di maten, li te mande m pou m leve a 4 è di maten. M potko gen machin, donk fò m te pran kamyonèt pou m monte, pou m rive, se mwen k ouvri radyo a 6 è e ou kòmanse. M pa t menm konnen si m te gen yon odyans. Lè m di m pa t menm konnen si m te gen yon odyans, nan sans ke m pa t menm konnen sa sa vle di ke moun konnen w lè w al nan yon nouvo radyo, paske radyo a te tou nèf, se te yon nouvo radyo ki t ap monte emisyon l. Sa vle di, nan pale kreyòl, pale kreyòl, ann di pa egzanp, lè w fin travay apre DJ, lè w al travay apre DJ Fanfan pa egzanp, ou gen yon odyans, Fanfan kite pou ou. Omwen, sa vle di, anvan moun nan debranche, li petèt tande vwa w k ap pale, petèt li ka rete. Men, ban m gad sa misye pral pote. Men lè w nan radyo a 6 è di maten, monfrè, nan kisa k te landscape medya nan peryòd la, ou te gen La Manne du Matin. Yeah, La Manne du Matin. Ou te gen La Manne du Matin, epi pandan w gen La Manne du Matin, a 7 è, ou vin genyen, m kwè se te, wi, 7 è, ou vin genyen Stéphane Lacroix, ki t ap fè show, epi answit tout radyo t ap bay nouvèl nan peryòd sa. Donk, se te yon pwogramasyon ke moun yo t abitye avèk li ki te difisil. Donk, se te ekstrèmman difisil pou m kreye yon odyans. An menm tan, m pa t care. Paske se pa tankou kounye a si w live sou Facebook epi w wè se 2 moun k ap gade w epi w yon ti jan wont paske se 2 moun k ap gade w sèlman. Donk chif sa yo pa t enpòtan pou mwen. Donk mwen di pa gen pwoblèm, m ap travay paske m bezwen yon plas nan radyo a. E se sèl lè k te disponib pou m te ka fè paske apre 4 è, gen DJ Day ki ap travay, m pa gen machin, donk m pa ka rete ta pou m ap travay nan Petyonvil pandan m abite Taba. Donk se konsa m kòmanse nan Radio One. Donk Radio One kounye an vin pèmèt mwen ke lè m vin wè ke m vin fè yon chwa, m vin di tèt mwen, m ka rete nan OMS, men m malere paske m te vin gen yon sipèvizè ki te nan tèt mwen. Se mwen k ap fè tout travay yo, se li k ap pran kredi yo. Men kondisyon travay yo pa t bon paske l ap pale mal avè m, e te gen yon gwo pwoblèm de kominikasyon ant mwen avè l. Misye te yon brezilyen, tande wi. Misye te yon brezilyen, e m ap site non li, misye te rele, m p ap site non l. M pa konnen si l la toujou, talè l pral sou m or whatever. So, misye te yon brezilyen ki li menm jwenn djòb la pou l vin travay ann Ayiti. Misye, paske se OMS, Òganizasyon Nasyonzini, yo gen lajan, yo pran misye de Brezil, pimpe l an Frans, misye fè 3 mwa kou entansif fransè. pou l vin travay ann Ayiti. Li di fransè l poko bon. Ok, misye vin travay ann Ayiti, donk mwen m pa pale pòtigè, e se fransè m ka pale a misye, misye, kòmsi, misye gen bagay ki pa konprann. Pa egzanp, m konn fin pale a misye, misye di m, tanpri, ekri m, voye yon email pou mwen pou di m tout sa w sot di m la yo, paske m pa konprann anyen. Pou l ka pran yo, pou l tradui yo. Jisteman. E lè misye vle pale avè m tou, misye trè souvan rele yon lòt moun ki pale pi kouramman fransè, ki konprann pòtigè tou, pou l fè. Lè sa potko gen koze Google Translate, pa t gen tout bagay sa yo la, nou an 2000. 2004. So m vin kite, akoz de move sitiyasyon sa yo, epi m chwazi kite Radio One, kite OMS, m al nan Radio One, epi kounye a lè m vin nan Radio One, mwen vin kounye a di m p ap fè 6 è di maten ankò, m ap fè 7 è, 9 è. Kounye a emisyon vin kòmanse gen ekout, m vin fè 7 è, 10 è, men kòman orè 7 è, 10 è a vin rete nan Radio One. Kounye a Radio One pèmèt mwen tou ouvri zèl mwen. Se apati de Radio One ke m vin jwenn kontra pou m al travay avèk Digicel, pou m fè Digicel Stars, epi karyè m eklate. Se apati de Radio One ou vin lanse Chokarella la? Wi, sa vle di se apati de Radio One te gen morning show a, epi answit mwen deside fè Chokarella la, e vin fè radyo vizyèl anndan Radio One. E jan m ap di w lan, kòmsi mwen te gen yon espas kote ke yo kite m evolye, man. M pa janm te rive nan yon nivo kote ke ou santi ke nèg ap di w, ah, ou konnen pafwa gen de medya ki di w, ah, m pa vle tèl bagay. Non, m pa vle kòmsi vin gon sipèsta ki twò endividyalis, kote ke yo atache imaj radyo a yon grenn moun. Radio One ban m fè sa. Radio One ban m opòtinite pou m fè tout. E san kesyon. Sa vle di, si m vle di m ap vin fè manje anndan estidyo a, m pa gen pou m mande pèsonn. Paske m konnen espas la se pou mwen. M fè show a. Y ap pote yon kabrit pou, paske yo pote kabrit pou mwen anndan emisyon an. Yo pote yon kabrit pou mwen anndan emisyon an, m vin ak yon kabrit anndan emisyon an. Pa gen pèsonn moun ki poze m kesyon, mande m kisa m fè, paske yo kwè ke mwen menm mwen nan yon ekip, mwen konprann vizyon e m ap egzekite avèk yo, e yo ban m tout opòtinite pou m fè sa m gen pou m fè. E alòske mwen te nan de radyo kote ke menm pafwa yon zanmi pa ka vin wè w anndan estidyo a. Yo te limit, limit. Ah, ou konprann? Donk, mwen wè diferans lan e Radio One vrèman respè pou Jean Marc Apollon, tout ekip Radio One ki sipòte m, ki vrèman mete m kote m ye a. La kounye a, n ap antre nan tranzisyon, vrèman tranzisyon an, Carel. Piske w metrize radyo tradisyonèl la byen, men apati de kèl moman ou pral deside pou di, jan m wè web la prale la, ban m, piske w te gentan gen yon odyans, paske alepòk rezo, medya sosyo, potko vrèman alamòd. Nimerik lan te gentan ap pran echèl nan lòt peyi, men an Ayiti, nou pa t vrèman twò konnen l. Paske pou yon moun te omwen al kreye yon ti kont Facebook, fò w te ale nan yon cybercafé pou peye yon inèdtan alepòk. Men apati de kèl moman ou pral vin wè non, fòk mwen fè tranzisyon, fòk mwen kòmanse tranzisyon an de radyo tradisyonèl la vè le web? M pa t janm gen panse a. Poukisa m pa t janm gen panse a? Se paske adaptasyon e tranzisyon an pou mwen fèt depi lè m antre nan Radio One. M pral eksplike w. Lè m premye tande Radio One, m sonje egzakteman lè m premye tande Radio One, m kwè m t ap zape, epi m tande de mizik urbain fransè k ap jwe. Epi, lè sa Radio One t ap fè tès. Epi yo te fè tès, m ap salye yon zanmi m ki rele Jérémie, misye se yon Matinikè, ki li menm te gen yon radyo ki rele bienglacé.com. So, DJ Day, ki te alepòk nan monte Radio One, kapte bienglacé.com, mete bienglacé.com on air sou 90.1 pou yo fè tès. E m di, wait a minute. So, nèg yo pran radyo k ap emèt sou web, paske radyo Byen Glase se sou web se li te ye sèlman, sou web, mete l sou radyo pou tout moun ann Ayiti ap tande. Pou mwen, li te inovan. Men inovan nan sans ke, paske m pa t konn ki teknik ki te dèyè l. Nou an 2005 la. E m di, oh, sa posib avèk lentènèt. Yeah. So, lè m vin antre nan Radio One, mwen vin wè fòmil lan. Epi Radio One te kòmanse emèt sou Live 365. So, Live 360 te ban n opòtinite pou nou te kòmanse emèt. Fò te gon flash player, se te tèt bagay, tèt chaje. Epi, men kòman m kòmanse vrèman vin fè eksperyans broadcast nimerik la. Epi kounye a m vin gen zanmi m, ansyen kondisip de klas mwen, m te sou Hi5, eksetera, Facebook fèk ap vini, Fèk ap parèt. eksetera. M ap voye link pou moun ap tande m dèzetazini etan oubyen de letranje nan kèlkeswa lòt peyi ke yo te ye. Epi vin kòmanse fun, nan sans ke lè w ap salye moun ki ann Ayiti, w ap salye yon moun ki sou Dèlma, apresa w ap salye yon moun New Jersey, oubyen w ap salye yon moun Monreyal. Epi, men kòman m vin grandi odyans mwen. Epi, tranbleman de tè la pral vin rive. Exactly. Epi, mwen te gen pwòp website pa m, ki se te carelped.com, depi anvan tranbleman de tè la. Egzakteman, m ta pral vin sou sa. Jisteman, so, sa vle di, se pa kòmsi m rete epi m di, oh, gon bagay k ap fèt la, fòk m adapte m. Sa vle di, tranzisyon an fèt depi lè m antre. Paske depi lè m antre nan radyo an 2005, mwen gon radyo ki t ap emèt sou entènèt deja. Mwen al nan Konpa Festival an 2006, nou retransmèt Konpa Festival de Bicentennial Park kote ke l te fèt, lè sa m sonje trè byen, pil sab, te gen van, lapli, eksetera, sou Ayiti. Sa vle di, se de eksperyans ke nou t ap fè, men n pa t menm konnen, se tankou kòmsi, nou pa t menm kòmsi konn se sa ki ta pral tandans lan. Nou te just konnen ke, oh, se yon nouvo fason de faire pou enplemante yon ti kras plis sa ke n kapab fè pou nou reach yon pi gwo audience. Paske lè sa a, ou retransmèt sou entènèt an Ayiti, jan w t ap di lan, se pa t la nòm. Ou te gen Radyo Vizyon 2000 ki te konn ap emèt pa satelit, men retransmèt sou entènèt, sou de platfòm tankou Live 365, se pa t anpil moun ki te konn fè l. Donk kounye an, lè m vin fè l, li vin ban m opòtinite, m vin gen odyans, epi kounye a nou vin enkòpore videyo ladan li. Nou ap, m kounye a m vin ap vwayaje, m ap rankontre de moun ki di nou konn wè w, nou wè w, eksetera. Apre sa, nou pran Digicel Stars, mete videyo yo sou YouTube, eksetera. Epi m di, humm, bon bagay la, paske m te gen carelped.com, anpil moun te vin swiv carelped.com pa rapò a odyans ke m te vin gen pandan tranbleman de tè la. Epi m te di fòk mwen separe. Ou menm avèk, yeah. Tout bagay. Epi men kòman an novanm 2010, m achte non de domèn chokarella.com. Yeah. Kounye a, malgre m achte non de domèn chokarella.com, mwen te toujou ap poste tankou blòg sa m fè sou radyo a, ekstrè entèvyou mwen, jan de bagay sa yo. Epi, tande byen, boum! 2015, anfen, 2013, mwen lanse Plezi Kanaval. Epi nan Plezi Kanaval, m te konn ap fè videyo, sa vle di m ap filme videyo, m ap kouvri kanaval, m ap fè de bagay. Epi mwen reyalize ke tout nèg ki travay avèk mwen yo, ke l te an 2013, ke l te an 2014 nan Plezi Kanaval, nou travay, nou fè pwodiksyon videyo sèlman nan peryòd kanaval. E m di, men non, men nou ka fè pwodiksyon videyo sou tout ane a. Sou tout ane a. So m rele nèg yo, epi kounye a nou deside, oke, pa gen pwoblèm. Kòm nou pral fè pwodiksyon videyo sou tout ane a, videyo yo pral pase sou platfòm Chokarella la. Men kòman n kòmanse nan kreye kontni videyo sou entènèt la. E m sonje trè byen, se yon desizyon ke nou pran an mas 2015, kote ke nou te gen de ribrik, te gen yon ribrik ki rele Randevou, kote ke n al kouvri pwogram, eksetera, nou filme entèvyou ki ap fèt nan emisyon nou yo, epi kounye a, boum, Facebook Live vin alamòd, nou adapte nou nan Facebook Live, epi rès la se istwa, man. Si w pran an 2010, ou pral youn nan moun ki pral fasilite anpil fanmi ki aleksteryè, pèmèt ke yo ka non sèlman konnen sa k ap pase Ayiti, e ka menm kominike osi avèk yon pwòch oubyen yon moun pou yo konnen egzakteman èske moun sa la, kisa k ap pase, menm atravè dè òganis ki te vle fè pase dè mesaj an tèm de sipò pou Ayiti, ou te youn nan moun ki te jwe sou sa. Men, menm avan 2015, ou te deja Wi, tranbleman de tè la te pèmèt ke mwen te fè dè eksperyans nimerik. Egzak. Pa egzanp, potko gen tout live sa yo, nou te konn ap fè de live sou de platfòm ki pa egziste ankò. Egzakteman. E online. M te gen Skype, m t ap fè video call. Se bagay konsa. Paske, e se, ankò yon fwa, se, jan m t ap di w lan, se lè w ap pouse limit ou epi pòt la ap louvri pou ou. Mwen, lè m te fè tweet sou tranbleman de tè la, m pa t panse ke, premyèman, m pa t panse ke le mond antye te enterese a sa k t ap pase an Ayiti. M pa t konnen ke peyi a te koupe du reste du monde. M pa t konnen ke m se te premye moun ki fè tweet la. M pa konnen, m pa t konnen kòmsi se te premye nouvèl ki soti de kote episant e bagay la te ye a. Donk, m sonje trè byen, men m te tou pare, se sa m ap di w pa rapò a fòmasyon ke m gen an enfòmatik. M pa gen pyès nouvo account ke m kreye apre tranbleman an. Tout account mwen te la deja, Skype mwen te la deja, Twitter m te la deja, Facebook mwen te la deja, i5 mwen te toujou ap fonksyone, chèn YouTube mwen te gentan la. Donk, lè mwen jwenn premye apèl, m kwè se te CNN oubyen MSNBC ki text mwen e ki di m, Do you have Skype? M di, yes, I have Skype. Me Skype username mwen. Ploup, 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 yo ajoute m, epi sa w tande a, vizaj mwen pase dans le monde entier. Exact. Epi yon lòt bagay ankò, se ke m te gon ti bout anglè. Paske se sa m ap di anpil moun. Paske, pa egzanp, kounye a mwen wè, lè m fè des interviews kote ke envite m yo pale anglè, moun yo di, poukisa tout anglè sa? Ou pa fè, ou pa konnen ki kot anglè ap itil ou, ou pa konnen ki kot anglè ap sove ou. Yeah. Ou pa konn kot lang ap sove ou. Ou pa konn kot lang ap sove ou. Mwen menm, si m di tèt mwen, m pa pral nan de peyi, oubyen m pa fonksyone avèk de peyi ki pale de lòt lang, m ka chwazi jisteman avèk ti lang ke m rete yo m viv. Men, si m ap pral fonksyone nan zòn peyi arab, fò m konnen, si m ap vire nan zòn Azi yo, fò m ka debouye m, fò m ka di m grangou, e m gen pipi, m anvi dòmi, m fatige, tout omwens. Paske lang pèmèt sa. Anglè te toujou enpòtan pou mwen. Men kòman mwen fè premye entèvyou m nan tout medya entènasyonal avèk le peu anglè ke m te genyen. Just imajine ke m pa t gen anglè. Ou ta oblije chèche yon entèprèt. M pa t menm ka kominike pa tèks avèk moun yo lè yo mande m èske m gen Skype. M panse lang nan enpòtan, sitou lè w nan kominikasyon, jisteman, so, nan medya oubyen mond. Se sa, so, gen anpil moun ki pral di w, wè, se chans, men m te prepare tou, donk. San ke w pa t menm panse. Ou konprann? So, se de bagay konsa. Se pou sa ke gen anpil opòtinite ke m jwenn nan lavi m, gen anpil kote moun ap di, poukisa se misye k la? Men yo pa konnen ke, but wait a minute, se misye ki pi prepare pou l la. Yeah, yeah. Se misye ki t ap travay depi lontan ki fè l la. E se pou sa, nan sosyete nou an tou, ou vin gen anpil jalouzi ki kreye. Men, m toujou di sa, mwen chanceux ase ke m pa janm santi ke mwen nan plas yon moun, oubyen m gen imposter syndrome. Yeah. Kòmsi m santi ke, ah, m pa merite la, se petèt sou bèl figi m oubyen akwentans ke m genyen ki fè m yon kote. Sa vle di ke l te show ke yo ban m anime, ke l te sou pwojè ke m travay, ke se kontra ke m genyen, m sur et certain ke se bagay ke m merite. Yeah, yeah, efektivman, ou travay pou li, paske 29 ans, byento 30 ans. Wi, men se pa menm, pou mwen se pa menm, se pa sèlman se pa menm kantite eksperyans lan. M pral di w kisa l ye. Evolisyon osi. Wi, mwen evolye, paske m renmen evolye. Men se sitou yon amelyorasyon, ou t ap di sa talè a, se yon amelyorasyon konstant de moun mwen ye. Yeah, yeah. Ou konprann, pa egzanp, pa gen bagay ki fè m plezi konsa, lè gen de nouvo moun k ap dekouvri m, e k ap di m, oh, wow, m renmen entèvyou yo, man. Kèt, ou mete guest ou yo alèz. Li pa yon aza. Se yon bagay ke m travay sou li. M pa konn si w konprann non. Yeah. Paske mwen gade ansyen entèvyou m ke m fè trè souvan, mwen konn tout feblès, m konn tout feblès mwen, m konn tout fòs mwen. E sa fè ke amelyore ke m ap amelyore m chak jou a, li pa gen anyen pou wè vrèman avèk kantite tan d'eksperyans ke m gen. M te ka gen 30 an d'eksperyans epi m se yon pyèt prezantatè. Donk, se paske mwen konnen pandan 29 an sa yo, premyèman m te ka pi bon, gen anpil parès ke m fè tou, gen anpil kote m rete nan zòn de konfò mwen. Men lè mwen gen moun ki, paske m gen anpil, m gen moun nan antouraj mwen k ap ban m de tap. M gen moun ki kenbe m, kabe m atè pou tèt mwen pa twò gwo. M gen moun ki ap di m la, ou voye tenten wi la, m pa konn sa k pase w non nan entèvyou sa la, ou pa sou sa non. Sa vle di gen de moun ki konnen m ase, ki ka feel. Se de bagay ki rive. Jisteman, men kounye a, lè yon moun di m sa, m di ou twouve sa? M di sa k fè w di sa? Yeah. Se sa k fè, pa egzanp, menm si yon moun fè m yon konpliman, espesyalman nan Monreyal, lè m rive nan Monreyal, m toujou jwenn moun ki fè m de konpliman. E mwen jwenn moun fè m konpliman tout kote. Men Monreyal an patikilye, konpliman yo toujou vini avèk yon konvèsasyon apre. E ankò yon fwa, moun Monreyal, se de moun ki sipè byenveyan e ki renmen sa. Mèsi, Carel. Non, men se vre, m pral di w poukisa. Ou ka jwenn yon kote, ou jwenn yon moun ki di w, monchè, felisitasyon wi, m renmen travay ke w ap fè. Yeah. Epi l ale fè wout li, mwen, mwen fè wout mwen. Men lè yon moun vin di w, men poukisa m apresye sa w ap fè, Yeah. e m vle w kontinye fè bon travay la, li fè tout yon diferans pou ou. Pa egzanp, mwen gen de moun ki pale avèk mwen, ki di w, men sa m apresye lakay ou. Konsa gen de moun ki di w tou, pandan m apresye sa lakay ou, m panse ou ka amelyore sa a tou. Pafwa sa l mande m amelyore a, m gen yon eksplikasyon pou li. Epi sa mennen yon konvèsasyon, e se pou sa ke mwen an konstant kominikasyon avèk tout moun ki ap sipòte m. E sa, se bagay ki amelyore, men amelyorasyon sa, jan m di w lan, li mennen e konsistans lan tou. E se sa fè ke m pa kite, paske ou konn rive nan sitiyasyon tou kote ke ou poze tèt ou kesyon, èske sa w ap fè a vo lapèn? Èske si m petèt t al mete lajan m nan lòt bagay, m pa t ap viv pi byen, e gen mwens strès, e pa t ap okipe m de kreye kontni e fè fas a tout hèn, asèlman ki vin jwenn mwen. But at the same time, mwen konnen ke gen de moun ke m ap travay pou yo espesifikman ki pral apresye sa ke m ap fè. Yeah, yeah. Youn nan bagay, e m sonje dènye fwa n te kwaze nan gala di la, sa w toujou di m, e mwen wè w wi, men sa k pi enpòtan, se kenbe konstans lan. Of course. Donk, fò w kenbe konstans lan. E youn nan bagay ke m ap travay chak jou avèk ekip mwen, gen de bagay ke anpil moun gen dwa pa konnen. E nan domèn sa, souvan ou konn jwenn de moman nwa, pa egzanp, ou ka menm anvi dekouraje, ou ka menm anvi pliye bagaj epi ou di, a m bay sa vag. Èske se bagay ki frape pòt pa w, pa egzanp, Carel? Oh, bien sûr. M pral di w. M pa gen de nivo. Kòman m ta di w sa? Ann di si karyè mwen konsa, sa se, ann di ke se mwayèn nan. M poko janm bese ba nan nivo sa. Sèl lè sa te rive m, se te an 2018. E m konn egzakteman poukisa sa te rive m an 2018. Se pou sa, se pou sa. Se bagay santimantal? Non, se pa bagay santimantal. Se pou sa ke m t ale wè yon sikològ. Paske m te demotive. M pral eksplike w. E sikològ la jisteman ede m, e se petèt yon bagay ke m konseye tout moun. Lè w santi ke w au bord de la dépression oubyen w gen yon pwoblèm kèlkonk, ou pa santi w nan po w tout tan, espesyalman nan sa ke w te konn renmen fè, ou konnen w ap fè yon depresyon. So, mwen te vin rive yon sitiyasyon kote ke m pa anvi leve al nan radyo ankò. Alòske m te konn leve, m konn ap bat night. Yon egzanp senp, m te konn tèlman eksite pou m al nan radyo, pa egzanp, nan peryòd desanm, se sa k fè te vin gen yon peryòd, depi 18 desanm m pran konje. Paske gen yon peryòd kote ke m pa pran konje, paske m vle travay, epi m konn al nan bal, m pa rantre lakay mwen, m al parking machin mwen devan radyo a, m kage kousen m, mwen dòmi, mwen mete alarm, epi ak menm rad ke m te nan bal la, m al nan radyo paske m pa gentan rive lakay mwen. Paske m konnen si m rive lakay mwen, m al dòmi, m pa fè emisyon oubyen m ap an reta nan emisyon an. Donk se yon fason m te montre w kòman m te renmen al travay nan radyo. Men m rive nan yon moman kote ke m wè m leve m pa sou sa. Kòmsi m pa prepare playlist mwen, m pa konn de kisa m pral pale, m pa chèche ki moun k ap fè yon bagay enteresan pou m envite l vin pale. Lè yon moun mande m entèvyou, m woule l, m voye l pou yon lòt semèn, se pa kòmsi m anvi pale a moun, epi mwen reyalize ke, mwen Dominique, men se sa sèlman w konn fè, what's going on? Epi nan fè ti rechèch, epi gen moun ki di, bon, petèt w ap fè yon depresyon, epi m al wè yon sikològ. Sa yo se petèt peryòd ki te pi nwa, men sa pa t gen okenn rapò avèk, m ka di kòmsi, atak moun. Li te espesyalman vini nan yon nivo kote ke se te 2 ane apre ke Digicel Stars kanpe. Digicel Stars kanpe an 2016, m vin gen yon sèl bagay ke m ap fè, ke se, kòman m ta di w sa, Carel in the Morning, oubyen The Morning Show, whatever, emisyon. Peyi a te vin gen kòmanse gen twoub politik, paske te gen yon tranzisyon, e pa t gen eleksyon, te gen Privert, te gen sesi, te gen sela, epi 2018 vin gen Jovenel, 2017 vin gen Jovenel, m fè yon move eksperyans nan kanaval Okay, eksetera. So, bagay yo te yon ti jan vin pa t twò klè pou mwen, epi se sa k fè m tonbe nan sa. Epi apre sa, sikològ mwen an fè m reyalize ke, e m ap salye l ankò yon fwa, e youn nan bagay ke n travay sou li, se te ke, kisa ki purpose mwen? Poukisa m ap fè sa m ap fè? Epi m reyalize ke, hey, m ap fè sa m ap fè a paske Bondye ban m opòtinite pou m sou tè sa a, pou m kreye yon platfòm pou m met limyè sou lòt moun. Yeah. Epi m di, ok, m pral fè sa, epi m rekòmanse. E depi lè sa, m ka di w, m pa janm gen dekourajman. M ka pran poz, paske m pa gen resous avèk enèji pafwa pou m fè de bagay akoz de sitiyasyon peyi a, m nan monte desann, m gon konstan enstabilite lakay mwen. Men m pa janm rive nan yon sitiyasyon kote ke m rayi metye a oubyen m dekouraje fè l. Okontrè, mwen renmen ke m ka fè l. Poukisa? Paske chak fwa m gen opòtinite pou m fè l, mwen konsyan ke, hey, travay ke m fè a fè yon diferans. E alinye avèk purpose sa a, jan m ap di w lan, ke mwen te gen. Sa vle di, li ka yon grenn atis ki ap fè entèvyou tout kote. Men entèvyou ke l fè avè m nan, li pa oblije se li k pral gen plis views oubyen li pral gen tout kalite bagay. Mwen vle ke atis sa a, si l ap chwazi nan 10 entèvyou ke l fè sou menm sijè a oubyen pou l met nan pòtfolyo l, mèsi anpil, pa m nan ta sipoze nan top 3 yo. Si se pa top 1 an. Ou konprann? So, se la m, se sa ke m fè, e lè w gen sa a, espesyalman lè w jwenn de moun ki rekonesan. Mwen, youn nan pi gwo satisfaksyon m, se lè m fin fè yon entèvyou ak yon moun, paske m fè tout entèvyou m pre-anrejistre, epi entèvyou a pase, epi moun nan rele m. Monchè, mèsi, man. M di, wi, men, bro, m dwe w sa. Non, mèsi paske ou pèmèt mwen eksprime m e m jwenn bon feedback. Sa se bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Li ankouraje w, li motive w. Li ankouraje w, men tou li fè w reyalize ke w ap travay, ou p ap travay pou anyen, paske menm si se grenn moun sa sèlman ki gade entèvyou a, se yon satisfaksyon. Se yon satisfaksyon. Donk, yeah. Yeah, se yon satisfaksyon. Satisfaksyon. Ok, pou n fèmen pati sa, mentnan, Carel, le fè ke ou gen les deux eksperyans, tradisyonèl e web, kòman w wè avni an? Medya, sitou an Ayiti. Sitou an Ayiti. Monchè. Lòt peyi yo gentan ale lwen, lwen kite nou, donk. Monchè, an Ayiti, an Ayiti li ekstrèmman difisil. Poukisa? Paske pa gen regilasyon. Lè m di pa gen regilasyon an, sa vle di medya nimerik ki an Ayiti yo pa soumèt a pyès règ ni tèm avèk kondisyon. Toutomwens kounye an. Avèk itilizasyon AI, m sèten ke platfòm yo petèt kapab bokou pi strong pou regile yon seri de bagay. Sa m vle di pa la? Kontni ayisyen ki ap kreye yo, anpil ladan yo pa de kalite ni nan fon, ni nan fòm. E sa pou mwen se yon gwo pwoblèm. Men la m ap pale nan nivo medya. Sa vle di moun ki di tèt yo, mwen se medya. M pa pale de yon grenn endividi ki se yon enfliyansè oubyen ki kreye yon paj oubyen k ap pote kontni. Non, m pa pale de sa. Sa a se yon lòt aspè. Men an tèm de moun ki di yo se medya, sa vle di ke l te medya tradisyonèl an Ayiti yo ki sou nimerik la, sitiyasyon an Ayiti a rann yo, yo pa ka fè gran choz. Pa egzanp, ou ka reyalize Radyo Karayib pa sa l te ye ankò. Alòske Radyo Televizyon Karayib se te pi gwo medya ke n te gen e ki jisteman te fè yon adaptasyon nan nimerik. Le Nouvelliste, Ticket Magazine, Signal FM, Télé Pacifique, pou m site sa yo, ki te jisteman te fè des adoptions sur le numérique aussi, men ki, avèk sitiyasyon peyi a, mank de bidjè, e paske sa mande anpil, pa rive jisteman kapab lead de konvèsasyon. Kounye a w vin jwenn de moun ki pa gen bidjè de fonksyonman Radyo Karayib, paske yo pa gen anpil anplwaye pou yo peye, yo pa gen lwaye ke y ap peye, yo pa gen anyen, ki kounye a kapab chita nan ti chanm lakay yo, mete yon kamera sou yo, yo gen yon bon entènèt, yo stream, e yo rive jisteman gen bokou plis odyans ke sa, e se la jisteman pwoblèm fòm avèk fon an ye, paske medya tradisyonèl ki vin nan nimerik la, oubyen yon medya ki kreye jisteman avèk objektif pou l fè de bon bagay, ap toujou swanye ni fòm nan ni fon an. Men lòt moun k ap fè l nan ti bout chanm li an, p ap swanye fon avèk fòm nan e l pa care paske li pa soumèt a pyès règ. Donk, kòm ou gen plis moun ki ap fè l nan ti chanm yo, avèk ti bout telefòn yo, oubyen avèk ti lòt estrikti ke yo genyen ke medya tradisyonèl yo, yo pa care de fòm avèk fon an. Donk, ou vin gen yon fòt kantite de kontni san fòm ni fon ki ap anvayi espas konsomasyon ayisyen yo. E de jou an jou, ankò plis. Oh, ankò plis. Donk, kounye a, pou mwen, si bagay la kontinye konsa, espesyalman si Ayiti rete konsa, oubyen vin pi mal, ou ap rive yon sitiyasyon kote ke w ap monte sou entènèt. w ap chèche yon bon nouvèl sou Ayiti ke w anvi pataje ak yon moun, w ap chèche yon bon kontni pou w montre moun kisa peyi a genyen ladan l de pozitif, w ap jwenn anyen. Ke moun k ap joure, oubyen moun k ap pale bagay serye men ki fè l de fason grivwaz oubyen pa de kalite, ou p ap ka ofri pèsonn moun anyen. E sa pou mwen se gwo, gwo pwoblèm ke l ye. M petèt youn nan premye moun ki alarme moun sou li. Men m panse ke si plis moun pale de li, moun k ap kreye kontni yo la kapab swanye fòm avèk fon. Pou mwen se la l manke. Se paske se pa kantite ou pa gen. Sa vle di ou chaje moun ki gen volonte. Ou gen de zansyen jounalis ki fè pwòp platfòm pa yo, ou gen de medya ki yo menm gen ti platfòm nimerik pa yo, ou gen plizyè moun ki gen plizyè paj. Epi pwoblèm nan tou se ke tout moun ap kouri dèyè lajan. Pa egzanp, menm moun k ap fè l pafwa nan fòm avèk fon an ki bon an wi, men ki pasab la wi, ki medyòm nan wi. Lè w ap gade jan l ap fè de tit pou de videyo oubyen jan l ap fè de tit pou de atik, se clickbait l ap fè. Jis pou atire moun pou y al gade l. Jis pou atire moun pou ka gade l, pou l jenere revni. Donk, ou vin gen gwo pwoblèm sa nan medya an Ayiti ki deranje. Pa egzanp, isit Ozetazini, espesyalman sou X, sou Twitter, ou ka reyalize gon kanpay k ap fèt kont medya tradisyonèl yo. Kounye a, pou di ke vwala, e tout moun kapab kreye pwòp platfòm pa yo. Men lè w ap gade fòm avèk fon sa k ap pwodui yo, ou pa ka di ke yo pa de kalite. M pa konprann, ou konprann sa m eseye di w? Pa egzanp, gen anpil jounalis ki kite de medya tradisyonèl, ke l te moun ki te konn travay nan CNN oubyen nan lòt platfòm ki kreye pwòp platfòm pa yo. Men kalite a rete. Rete. Ni nan fòm, ni nan fon. Ou ka pa dakò a sa moun nan ap di, ou ka pa dakò liy editoryal li. Men fòm ak, vwala, men fòm ak fon an la. Men nan espas pa nou an an Ayiti, nou gon pwoblèm. E sa a deranje m. Yeah. Youn nan bagay, Carel, yo toujou di ke Ayiti pa poko prè pou, non sèlman pa pou nimerik, men pou la teknoloji. Èske se pa bagay ki lye pa rapò avèk edikasyon teknolojik? Pa egzanp, majorite peyi, yo gade pou yo wè, ok, men kisa web la ap ofri, ann gad kòman n ka edike, oubyen kòman n ka fè de mesaj pase atravè popilasyon nou an, pou yo pou ka enstwi yo. Jan w sot di l talè a, ann Ayiti, nou plis ap veye moun k ap fè zen an, nou plis ap veye moun k ap joure a sou entènèt la, e se sa yo w ap wè moun plis gade. Èske se pa yon bagay ki pèmèt ke, ki lye avèk edikasyon? Lefèt ke menm lè Facebook te parèt, nou pa t prè pou Facebook. Paske tout moun, nou te jis anvayi Facebook, men san nou pa konnen kisa m ka fè a Facebook. Bon, mwen menm, mwen kwè ke li gen rapò avèk edikasyon, men li gen rapò tou avèk penetrasyon entènèt la. Kisa m rele pa rapò avèk penetrasyon entènèt la? Tout moun kounye a gon smartphone an Ayiti, men yo pa pase nan baz enfòmatik oubyen itilizasyon zouti kominikasyon yo. Pa egzanp, gen anpil moun ki gen yon telefòn la nan men yo, ba yo yon klavye pou yo tape sou li oubyen ba yo yon souri, yo pa konn kòman pou yo manyen l. Gen moun ki pa konn kòman pou yo voye yon imel, pa egzanp. Gen moun ki pa konn kisa ki yon URL. Ou di l a voye URL la pou mwen. Of course, si w di l link lan, l ka plizoumwen konprann, men an menm tan lè w di l link lan tou, l pa menm konn kòman pou l al chèche link lan, pou l kopye l, pou l kole l pou ou. Gen moun ki pa menm konn kisa ki kopye kole, men ki trè aktif sou WhatsApp, ki Trè aktif ki konn Twitter, ki konn Facebook, ki konn TikTok, ki konn tout bagay sa yo. Donk, gon etap ke w pase, e pou mwen, etap sa se yon etap ke w te ka jwenn lekòl, nan pi ba zaj timoun yo, ke w te kapab jwenn tou nan de fòmasyon petèt ke travay yo, de ti seminè byen rapid, de ti mizanivo, de ti entwodiksyon a lenfòmatik, eksetera, ke yo te kapab fè. Epi answit, ou rive nan yon sitiyasyon tou kote ke moun k ap kreye kontni yo tou, pa kreye kontni pou enfòme moun sou koze sa yo. Gen de moun k ap eseye fè yo, men jan m di w l ankò yon fwa, li rete de ti inisyativ endividyèl ki pa de inisyativ ki touche le plus grand nombre, an fèt. E le plus grand nombre, kounye a, li menm, yon moun ki pa edike, ki p ap travay, lè m di ki pa edike, sa vle di ki pa kòmsi, ki pa enstwi, ki pa gen, ki gen de matyè ke l pa konn anyen de yo, li pa konn anyen de istwa, li pa konn anyen de kilti, li pa gen ouvèti despri, eksetera, e ou bay moun sa yon smartphone, l ap konsome de bagay ki p ap itil li anyen, e se sa ke l ap fè chak jou, Donk sa literalman chanje konpòteman l. Donk lè w vin pwopoze l yon bagay ki diferan, li p ap enterese a li menm. Donk kounye a nou vin kreye tou sa. Men, alòske se de bagay ke nou te ka chanje, paske timoun nan, on egzanp, lè l sot lekòl, oubyen lè l al lekòl, li aprann enfòmatik, li konn kisa ki, kòman pou l idantifye yon fake news de yon bon news. L ap aprann paran l sa. Lè paran l vin pataje yon move nouvèl nan gwoup WhatsApp la, l ap di l sa se yon move nouvèl. Men kòman pou w verifye? Paske anpil moun ap pataje move nouvèl, se paske yo pa konn kòman pou verifye. Paske vrè fo nouvèl yo parèt osi vrèsanblab ke reyalite ke y ap viv la. Donk, tou sa vin fè ke ou bezwen yon minimòm dedikasyon. E se minimòm dedikasyon, se egzakteman sa ke nou pa genyen e ou santi ke nou pa menm konn kòman pou nou kòmanse e bagay la gentan gate nan men nou. Gate nan men nou paske, ankò yon fwa, gon lajan k atache ladan l. Lè m live, m ap joure moun, m gen 1000, 1200 moun k ap gade m, ou pa pral di m demen maten pa joure moun, paske lè m pa joure moun, se 10 moun ke m genyen. Yeah. E lè m gen 10 moun, m pa fè yon goud. Men lè m ap joure moun, m gen, non sèlman m gen anpil moun, m popilè, moun wè m nan lari, m se yon sipèsta, yo ouvè pòt pou mwen, m ap fè lajan. E ou nan yon peyi pòv. Donk, li bagay yo konplike. Ok, a lèd de eksperyans, èske ou panse nou pa ka remedye sa si, ann di nou ta gen yon leta fò ki entegre teknoloji nan edikasyon? Nou ka sove pwochen jenerasyon. Byen si, nou ka sove. Si sa pran 50 an, sa pran 100 an. Nou ka sove, li pa menm bezwen pran 50 an. M pral eksplike w. Ann, kite m ba w yon enplemantasyon trè senp. Pa vre? E ou travay avèk platfòm yo, sa vle di ou gen de trè bon kontak avèk Facebook, tout platfòm yo, TikTok, etc. Pou ke yo kapab sinyale, pa egzanp, sou Twitter, genyen sa yo rele community notes. Mwen menm, mwen fè pati de community notes. Sa vle di, ka gon moun ki poste yon nouvèl la, epi mwen menm, mwen monte sou li pou m di, oh, nouvèl sa pa vrè, men vrè sous nouvèl la. Anfen, sa e Twitter ki pèmèt ke w fè sa. Men ou pa ka fè sa sou lòt platfòm piske pa gen community notes. Men an menm tan, te kapab gen de konsèy ke gouvènman, paske fòk se leta ki pou fè l, gouvènman, san yo pa fè censorship, san yo pa vin sansire moun, san yo pa retire libète lapawòl pèsòn moun, men genyen de moun ki ap filtre sa k ap soti sou entènèt yo. Sa vle di, ede platfòm yo konnen ke, oh, sa se yon apèl a la vyolans k ap fèt la a. Kontni sa pa rive, nou pa ka poste kontni sa. Sa se yon diskriminasyon sou fanm k ap fèt la a. Nou pa ka poste kontni sa. Sa se koloris, sa se rasis, sa se apèl a vyolans sou fanm, sa se apoloji de vyòl. Nou pa ka poste kontni sa. Sa se vyolans, moun k ap tiye moun, bandi. Nou pa ka poste kontni sa. Le jou, jisteman, jan m ap di w la, moun k ap pataje kontni sa yo, ou wè revni yo drastikman bese, epi revni ki ap fè kòb yo se jèn timoun ki ap di moun, oh, men kòman ou kapab voye yon imel sou telefòn ou. Oh, men kòman ou ka fè jaden nan lakou lakay ou. Men kòman ou ka kwizine tèl resèt. Men kòman ou ka kwizine, men kòman ou ka koud, men kòman ou ka sesi, se sa yo k ap fè lajan. M garanti w bagay la ap chanje, brother. Men an menm tan, jan m ap di w la, ou bezwen yon plan pou li. E sa m ap di a, se yon bagay ke m imajine, m sèten gen anpil peyi ki fè l. Pa egzanp, ou tande toujou konvèsasyon ki genyen ant, diferans ki genyen ant algorit TikTok an Chin nan avèk algorit TikTok ki Ozetazini an. Se just yon kesyon de volonte e kisa ke w vle piblik ou pèp ou fonksyone, ki moun ke w vle bay opòtinite. Kite m ba w yon egzanp. Si lapolis, vwala m ekstrapole nèt, m kite medya. Si lapolis oubyen lame an Ayiti te bay anpil avantaj sosyal, menm si se pa kòmsi w ap byen touche non, men yon nèg konnen pa egzanp, si m al goumen pou peyi a, si m pote inifòm fòs lòd peyi a, m ap gen respè, pitit mwen pral lekòl, si m mouri fanmi m ap gen yon bon pansyon. Mwen menm lè m vle kite fòs sa a, mwen kapab jwenn dè opòtinite sosyal pou m al etidye, pou m achte yon kay, pou m gen asirans sante. Ou t ap sezi wè ki kantite jèn gason ak jèn fanm ki t ap nan lame avèk nan lapolis ann Ayiti. Wè. Wè, se vre. Men pwoblèm nou se ke jan Isler Emile te di nou chwazi pou n pòv la, nou pran pratikman tout metye nòb yo, se yo nou minimize. Nou minimize. Lè w tande yon nèg, pa egzanp, poste pou di, o, elèv ki te pi fò lekòl la, sa l regle nan lavi l? Oubyen pwofesè sa k t ap fè m etidye sa a nan lavi m nan, sa l ap fè? Li dwe poko menm gen yon bout machin pou l woule. Ou minimize metye pwofesè a. Se la n ap vin avèk konsèp ti si, ti se. Jisteman, men kounye a, si w deside, ankò yon fwa, ou pa oblije gen anpil lajan pou w fè l. Se sa k pwoblèm pa m. Sa vle di, se pa tankou w pral la jodi a epi ou double salè polisye yo, non. Ou pa oblije fè l kounye a. Men si w rebay metye a valè. Ka bati yon pwojè sou lavni an. Ou rebay metye a valè. Ou pèmèt ke, hey, on moun, on jèn, paske se pa nou tout ki ka antreprenè, se pa nou tout ki ka CEO, se pa nou tout ki ka nan e-commerce, se pa nou tout ki ka nan trading. M ap pale de sa ke yo vann de jèn kòm rèv. Se pou sa, pa egzanp, on egzanp trè senp, anpil jèn an Ayiti, y ap kouri dèyè lajan nan fè paryaj sou spò. Poukisa? Paske li ka pèdi jodi a, men kanmenm, lefèt ke gen match chak jou, gen plizyè bagay ke li kapab parye sou li, li ka, jan blan di, make a living out of it. Sa vle di li ka peye yon ti lwaye avè l, li ka al bwè yon ti krèm avèk ti kòb la. Menm si jodi a l pèdi wi, men l konnen kanmenm fò l parye sou Real k ap genyen, Real ap ba l yon ti kòb. Si w nan yon peyi ki gen povrete, lajan avèk privilèj pou mwen, se meyè bagay ke w kapab itilize pou valorize de metye ki ap itil ou. Paske si w gen yon fòs de lòd ki solid, gen anpil jèn fi, jèn gason ki pral nan lapolis la. Non sèlman y ap byen fòme, paske fòk ou byen fòme yo, w ap byen fòme yo kòm moun, paske se yon fòmasyon ke y ap pral pran nan laj adilt. Sa vle di w ap aprann yo dwa moun, byenseyans, koutwazi, l'amour de la patrie, tout kalite bagay sa yo, epi moun nan konnen m antre la, pa gen pwoblèm, m pral fè yon katran, whatever kantite tan ke m pral fè nan akademi polis la oubyen nan akademi militè la, m ap soti yon moun dwat, ki renmen peyi l, k ap la pou sèvi peyi l, paske pandan m ap sèvi peyi m, mwen konnen ke pitit mwen ka al lekòl, li jwenn yon bon lekòl, fanmi m ka petèt gen yon asirans sante, mwen kapab jwenn avantaj kote ke si m al achte nan yon magazen, pa egzanp, mwen gen yon 10 pousan discount, mwen ka jwenn opòtinite pou m achte premye kay mwen, mwen kapab achte premye machin mwen, menm si salè m pa gwo. Bro. Se, wè, ce sont des opportunités. Se bagay ki t ap pi fasil la, epi w t ap plede wè ke yon ekip jèn, yo ta pral di pa gen pwoblèm, m anvi nan lapolis. Kounye a w t ap gen yon fòs de lòd. Paske ki sa k pase? Yo toujou di ke se peyi a ki fè de nèg al nan gang. Ki sa peyi a fè? Peyi a pòv, li pa ofri opòtinite. Se vre, gen rezon, sa vle di pou yon nèg leve la, ou fini lekòl, ou pa ka jwenn travay, ou pa gen kredi, tout pòt fèmen sou ou, men si w leve lannuit lan la, ou rale zam sou yon moun, ou di ban m tout sa k sou ou, menm si se telefòn nan l ba ou, ou pran nan men l, w al vann li, ou fè yon ti kòb, ou bay pitit ou manje, ou make a living out of it. Men li danjere, paske nèg sa yo chwazi yon chemen non retou, paske yo konnen ke yo gen de chwa, bon, m ka di menm yon chwa, paske anpil ladan yo mouri, yo pa menm gen plas pou mete yo nan prizon, y ap mouri, y ap mouri jèn. Donk, olye ou mete yon jèn nan yon pozisyon konsa, kisa ki pi enteresan ke nèg la kapab wè, ok, pa gen pwoblèm, m ka toujou kenbe zam paske m renmen zam, m renmen sa, m pral nan fòs de lòd, m pral nan lame, men hey, ti pwoblèm pou m manje chak jou a, L ap rezoud. Ti pwoblèm pou m etidye a, si m vle etidye, ti pwoblèm pou fanmi m safe la. Y ap rezoud. Bro. Yeah, se vre. Ou t ap menm gen mwens moun ki kite peyi a. Paske se dezespwa ki fè moun kite peyi a. E dezespwa a li jistifye. Paske moun nan leve la a, li gen 10 an l ap swiv, bagay la vin pi mal. E l wè moun 10 an ki te pran desizyon anvan l pou fè yon deplase. Bagay yo chanje. Bagay yo chanje, e bagay yo chanje a, ankò yon fwa, li pa menm gen pou wè avèk kantite kòb moun nan gen labank. Li gen pou wè a, oh, misye gen yon pè despri, gen yon strès li pa genyen. Misye ka fè degouden paske l ap travay kanmenm, menm si li pa rete anyen alafen di mwa, paske yo pran taks sou li, li peye lwaye, li peye tout bil li, men li gen yon pè despri. Li gen yon pè despri, li gen l ap travay. Jisteman, men kounye a, kisa ki pi bon si w gen pè despri sa a lakay ou, brother? E sa yo, ou wè m pou m fè kòk alann nan pou nou kite pawòl la, men sa yo se de bagay ki vrèman kapab chanje. E la, ou ka menm kòmanse l nan entènèt la tou, jan m ap di w la. Travay a rezo yo. Idantifye flag de kontni ke nou estime ki nosif pou popilasyon an. San n pa, jan m di w lan, retire libète lapawòl. Libète lapawòl. Se pa kòmsi yon moun ap vin kritike sa gouvènman ap fè la epi kontni l p ap mache. Non, non. Nou defini avèk tout platfòm yo. Men kisa ke nou estime ki ap detwi sosyete a. Se pwomosyon de la vyolans, se apoloji vyòl, se diskriminasyon sou fanm, se diskriminasyon sou oryantasyon seksyèl, se, m pa konnen non, se fo asèlman sou timoun piti, child pornography, se difamasyon sou de moun san prèv. Nou deside, ann di m fè ti lis sa. Epi, dezòmè, nèg la wè, li ka chita la a, l ap fè yon live, pa gen pyès moun k ap gade l, paske l ap fè yon live pou l joure yon moun, pou l di pil betiz, pou l denigre yon moun san prèv. Epi, pa gen, li demonetize. Oubyen l pèdi paj la. Oubyen l pèdi paj la. Pa tout bagay yo chanje, monchè. Ou t ap wè tout moun t ap chanje. Yo t ap kreye lòt tip de kontni. E se yon eksperyans mwen fè, pa egzanp. Lè m travay avèk YouTube lè lanmò Mika. Nan lanmò Mika, gen anpil moun ki itilize lanmò Mika pou fè clickbait e pataje move enfòmasyon. Pou di men kiyès ki tiye Mika, men kòman Mika mouri, men ki kantite zanj ki te vin pran. Pou fè views, pou fè kòb. Men vwala, men ki kantite zanj ki te vin pran l sou sèn, tout kalite bagay. E men kiyès ki konnen ke l t ap mouri, ki pa t di l t ap mouri, men ki sin ke l te genyen. Ki pa t bon pou mwen, paske Mika mouri de fason trajik, men Mika te bezwen e tout bagay sa yo, epi m travay avèk YouTube. Epi YouTube konprann, paske vrèman, kòmsi agresivman m pale avèk yo, paske m gen de moun ki ede m, epi nou di pa gen pwoblèm, n ap demonetize tout kontni sou Mika. Ke w ap pale Mika byen, ou p ap fè kòb. Ke w ap pale l mal, ou p ap fè kòb. Depi l pa sou paj pa Mika. Brother, nan 2 jou, pèsonn pa pale de Mika ankò non. Paske, kantite enèji ke w pral mete pou fè montaj, fè thumbnails, ekri tit, pou poste, ou p ap fè yon goud. Al chèche yon lòt bagay ou fè. Sa bon. Ebyen se sa, sa vle di, si nou rive nan yon sitiyasyon kote ke yon nèg gade, oh, wait a minute, yon nèg tankou Wilky Toussaint, se Wilky Toussaint k ap fè kòb, paske misye ap pale de istwa, misye ap pale de kilti, Bagay yo trè edikatif. Misye ap fè de bagay sipè edikatif. Se Wilky k ap fè lajan. Wilky fèk koupe yon machin nèf, ke chanèl YouTube li ba li. Nou selebre sa. Ou konn ki kantite Wilky Toussaint ki ta pral genyen? Ah monchè! E kounye a, kisa k ta pral vin fè? Plis kontni edikatif, plis kontni sou istwa, plis kontni... Tranzisyon ap kòmanse fèt. Alèz mon frè! Tranzisyon ap kòmanse fèt. Paske lè nèg la ap gade, nèg la pral di, oh, m pa pral nan koupe bout videyo, mete vye tit avèk foto e pou m fè kòb. Kisa m konn fè kòm talan? Oubyen ou pran yon lòt patnè ki Jakmèl, misye gen yon chèn sou agrikilti, misye ap montre moun kòman yo fè grèf, misye ap pale de tout aspè nan agrikilti. Epi se misye k ap pase, misye fèk koupe yon traktè, misye achte yon traktè nèf, ke chèn YouTube li ba li, pa rapò a sa l ap kreye. Gen de, ou panse ke kèk etidyan nan agwonomi pa t ap monte chanèl pa yo toutswit? Tout t ap kreye. Of course, monchè! E se yon egzanp trè senp. Ya, se vre. Se egzakteman sa k ap pase Ozetazini. Lè w al gade pa egzanp, kounye an, tech YouTuber ki genyen, sa vle di nan mond tech la, moun k ap fè review e nouvèl sou teknoloji, yo anpil. Paske jisteman se yon nich ki bay kòb e opòtinite. Lè w gade moun k ap fè makeup, ki lifestyle influencer, paske yo bay kòb. Men, menm si isit tou ka gen de moun ki fou, k ap voye monte, k ap pale tenten tout tan, wi, men yo pa an kantite, yo pa an kantite pou lase, pou di ke se sa k defini espas kreyasyon kontni Etazini oubyen Kanada. Yeah, yeah. Ou konprann sa m di w? Donk, fòk ou rive nan yon sitiyasyon konsa, fòk ou rekonèt moun sa yo, pa egzanp. Èske Wilky Toussaint janm gen yon pri? Èske Leta rekonèt travay ke misye ap fè a pou n chita sou Wilky sèlman? Ou konprann? Oubyen ou ka, bon, ou konn sa k tiye m, ou konn jwenn de lòt moun tou ki byen edike, e ki lage nan grivwazri a. Paske lè yo pale dwat, lè yo pale klè, pèsonn pa okipe yo. Fòk yo di de betiz, fòk yo pale tenten pou yo jwenn odyans. Yeah. Donk kounye a, piske odyans lan la, kreyatè yo la, piske odyans lan vin a lajan, pa fè kreyatè a kouri dèyè odyans lan pou l jwenn kòb, fè kreyatè a kouri dèyè lajan an nan yon lòt fason pou odyans lan swiv kreyatè a. M pa konn si w wè chema m di, chema m fè a. Trè byen konprann. Trè, trè. Sa vle di, redefini sa k bay kòb la. Trè byen konprann. E travay avèk platfòm yo se yon bagay ki trè fasil. Jodi an, nou bezwen yon enplikasyon o nivo Leta. Travay avèk, just travay, just deside ok pa gen pwoblèm. E depi w pran yon pòs epi gen betiz k ap di ladan l, Tout moun t ap chanje. Pòs sa pèsòn moun pa wè l, li pa popilè, Tout moun t ap chanje. Li pa alamòd. Yeah. Non, se, m espere yon grenn moun ki nan gouvèneman ap pran, ap tande sa. E jan m ap di w la ankò yon fwa, se pa menm yon bagay pou al kanpe libète lapawòl. Yeah, yeah. Ou jis ap fè pwomosyon sa ki dwat. Sa ki dwat, sa ki bon. Epi, vwala, epi diminye sa ki pa dwat. Sa vle di yon nèg monte la, e, pa egzanp, se, li deside jodi a, se de Carel l ap pale pou l pale Carel mal. Pou l fè views. Pou l fè views. E l ap fè views, l ap fè kòb. Paske Carel se yon sijè cho, se yon moun ke moun konnen, moun pral kirye pou gade, tande sa ke l ap di. Epi Carel podyab rete kote l rete, li pa gen pyès rekou, li pa gen anyen. Yeah. Epi l ap fè kòb. Kounye a, yon nèg ki ta vle fè yon bagay pou pale byen de Carel, pa gen views. Donk li p ap pale de Carel, li p ap pale de pyès lòt moun k ap fè yon bon bagay. M pa konn si w konprann non. Yeah, yeah, yeah. Men si jisteman nèg la fè de ti bagay, bon, yon egzanp. Gen anpil nèg k ap, wè m ap pale, sijè sa pasyone m. Gen anpil nèg k ap pale, ki fè de sa yo rele de chèn YouTube san fas. Pou pale de foutbolè, de pale de spò, pale de bagay. Yo mache. Yo fè views, yo fè kòb, san pa gen fas. San pa gen. Swa itilize AI oubyen fè de bagay. Sa se yon fason yon nèg ka fè lajan l. E sitou avèk AI la. Wi, jisteman. Men l konnen, vwala, men l konnen trè byen tou. Pandan ke l pa gen fas, pandan ke se AI k ap fè l, le fèt ke li pa gen betiz ladan l, li respekte tèm avèk kondisyon, li fè l nan lòt lang, li mache. Yeah, yeah. Anfen. Bon. M pa vle twò kenbe w Carel, paske nou rete de kesyon pou nou fini. Lefèt ke w travay nan endistri mizik ayisyèn nan, menm si travay avèk anpil atis, ou kotwaye anpil atis, ou entèvyou anpil atis, m ka di, si n ap pale de moun ki kontribye sou 20 dènye ane yo nan kilti ayisyen an, paske m pa renmen di mizik, paske mizik lan se yon kilti an jeneral, ou se youn ladan l. M panse ou mye plase pou reponn mwen kesyon sa a. Kòman w wè kilti ayisyen an nan je lòt nasyon, pou n pa ale nan mizik lan sèlman? Kilti ayisyen an sa l rete bro. Menm di se sa l rete nan sans ke mwen m vwayaje anpil. Kèlkeswa lè m rive nan yon peyi etranje, ki espesyalman yon peyi ki pa gen anpil Ayisyen k ap viv ladan l. Pa egzanp, yè swa, patnè Uber ke m pran, se yon Ayisyen. Lè m monte, m wè misye se yon Ayisyen, misye sanble t ap tande yon emisyon spò k t ap fèt ann Ayiti, m wè sou Ayibo Spò, yon bagay konsa. Bon, of course, misye bese volim nan, men m tande kreyòl la. Mwen, m kontinye fè tout afè m, epi sa apre misye di m, se ou menm ki Carel, bagay sa, eksetera, misye konnen m. Donk, gen de konvèsasyon konsa, men gen de kote ou rive tou ke pèsòn moun pa konnen w. Pa egzanp, si m pral Zanzibar la, m ap ateri Zanzibar, m pa kwè m ap jwenn Ayisyen k ap vin chèche m nan Uber, pa egzanp. Men, kèlkeswa lòt nasyon ke m genyen an, si l vle antame konvèsasyon avè m, epi l pale m de, epi m ap di l m soti Ayiti, l ap di m, oh, dezole de sitiyasyon an, eksetera. Men nan yon nòt ki pi pozitif, si l vle fè yon bagay pozitif pou pale avè m, l ap di m ke li konn Wyclef Jean, pa egzanp, oubyen l konn Joe Dwèt File. Donk, kilti a toujou prezan, menm si peyi a mal. E kilti ayisyèn nan, sa ke nou fè, ke l te mizik, ke l te sinema, ke l te art, ke l te sculpture, ke l te literature, nou pa janm rive nan yon sitiyasyon kote ke nou pòv an enspirasyon e kreyasyon. Nou toujou vivan. Pou mwen, kilti ayisyèn nan, se sèl sa ki rete, e se sèl sa ki kapab reprezante nou, e fè moun pale byen de nou, e pote yon souri lakay nou e yon soulajman lè n konnen ke, pa egzanp, pandan peryòd Jovenel te mouri, tout moun ou di w sot ann Ayiti, o mezanmi, on a assassiné ton président, se pitye. Men si w vle pale de yon nòt pozitif, fò w ta ka di l, o, e tèl, si moun nan nan literati, w di a tèl ekriven ayisyen fenk sot resevwa yon pri la. Oubyen tèl atis ayisyen. Nou toujou prezan e se sa ki ban nou, ki reprezante nou pozitivman, paske nou pa gen anyen lòt ki reprezante nou pozitivman. Yo pa vle wè nou nan imigrasyon, nan sesi, nan sela, men lakilti rete byen. Menm si ou rive yon kote nèt, epi w ap pale menm de kwizin ayisyèn, yon moun ki konn kwizin ayisyèn, l ap di w s on bon bagay. Konpa, rasin, kanaval ann Ayiti, rara. Tout sa yo se de bagay ki anndan kilti nou ki pozitif. Pou mwen, kilti ayisyèn nan trè byen vi, m ka di, e dans le monde entier. Mentnan, si nou rantre nan mizik lan, Carel, e nou konnen lè w pale de mizik ayisyèn, gen plizyè ritm. E youn nan ritm, si m ka pran 10 dènye ane sa yo ki vin monte an asansyon, ki vin pi popilè, se le konpa. E sa pèmèt ke li vin frajilize lòt ritm ke nou gen an. Si n pran rasin, pa egzanp, ki vin frajilize, si n ka pran, pa egzanp, bon, rara sanse avèk rasin nan fè yon melanj, paske rara soti anndan rasin nan. E ou ka pran lòt tandans sa, pa egzanp, ki plis atis, pa egzanp, k ap fè de mizik du monde yo, men ki se yon melanj de tou. E èske ou pa santi gon debalans e pa rapò avèk asansyon konpa, menm si tout se pitit mizik. Non, non, mwen dakò avèk ou. Paske konpa pi prezan sou sèn ke tout lòt. Wi, byen si. Bon, konpa pi prezan sou sèn paske konpa gen plis sèn pou li. Men, youn nan bagay pou konprann, se ke menm egzanp ke m ta pran nan rezo sosyo. Te gen yon epòk, lajan se nan mizik rasin nan l te ye. Te gen anpil gwoup rasin. Te gen yon epòk, se te rap. Ti jèn yo, se nan rap la yo fè kòb yo. Te gen anpil gwoup rap, anpil MC. Men, bagay yo vin chanje. Men konpa te toujou rete, paske konpa, se li menm ki gen plis sèn, ki gen plis pwomotè, ki gen pi gwo evènman. Ke l te rasin, ke l te rap, ke l te rabòday ou kwakseswa, nou menm nan kominote nou an, nou rekonèt yo e nou apresye yo. Jiskaprezan, Ram Boukman Eksperyans ap toujou met moun deyò, moun pral renmen wè yo, moun kontan. Men mwen regrèt, pa egzanp, ke rasin nan pa gen larelèv. Ram avèk Boukman ap kanpe la, pral gen petèt Lakou Mizik ki ap kontinye, eksetera. Men apre sa, ou pa vrèman gen anpil lòt gwoup, oubyen ou pa tande anpil jèn ap fè rasin. Boukan Ginen, pa egzanp. Ou konprann, vwala. Ou gen de jèn ki entegre rasin nan sa ke y ap fè. Tafa, Ti Pòl Beaubrun, e pou m site sa yo sèlman. E genyen, oh, genyen Pawòl Tanbou an Ayiti, eksetera. Men se de, ou ka di se de bagay izole. Dayè yo prèske parèt de moun kòmsi yo ap mande sa w ap jwe la a, paske yo vle kenbe kilti rasin nan. Pou lòt jan yo, tout pwoblèm nan se yon kesyon de stabilite an Ayiti e de sèn. Te gen yon peryòd an Ayiti, pa egzanp, lè m te konn ap fè Ayiti Deploge, Belo, BIC, Jean Jean Roussel te gen sèn. Sa vle di, se de nèg ki ap reyini nan 200, 300 moun yon kote prèske chak wikenn. Se ke pa egzanp, anpil djaz konpa pa menm ka fè la a kounye a. Sa vle di te gen sèn, te gen moun ki te konn soti. Mwen kwè ke pou sa ke n ap pale la gen rapò avèk stabilite an Ayiti. Osito ke Ayiti ta retounen stab, m sèten ke ritm sa yo ap rejwenn plas yo. M sèten ke gen de jèn ki ap kontinye pwodui tip de mizik sa yo. Men an menm tan tou, n ap viv nan yon mond ki evolye, ki modèn, ki vin fè ke gen anpil enfliyans ke nou pran de lòt kote. Pa egzanp, ou anpil moun ap fè afwo. Afwo. Men sa yo rele afwo a, nou fè l deja, bro. Kòmsi gen de mizik ke w ap tande, si w just pran ti sente modèn ke yo mete nan afwo yo, ou poko konn eksperyans fè l deja, dò. Ou pa konn si w konprann, non? Donk, se de bagay konsa, anfèt. Men m kwè ke mizik la evolye, konpa, semèn, 2 dènye ane sa yo tou, gon ekstansyon ekstwòdinè. E anpil moun ap jwe konpa, anpil moun ap fè konpa, mwen renmen sa, gen anpil gwo konsè k ap fèt tou. Men ke se konpa, ke se rasin nan, ke se rabòday la ou kwakseswa, se ayisyen, se kilti ayisyen. Se kilti ayisyen. E mwen m trè fyè pou sa. E jan m di w lan, stabilite an Ayiti ka retounen mete tout bagay an plas. Èske ou panse enfliyans dè atis, pa egzanp, o nivo entènasyonal la, mete sou konpa a. Pa egzanp, ki jwe yon konpa ki pi lejè, sa ki pèmèt enfliyans lan ogmante. Pou pran egzanp, mizik Joe yo, se yon konpa ki pli lejè. Non. M pa kwè se konpa ki pi lejè a ki fè l. Il arrive que Joe fè konpa pi lejè a. Men si Joe te fè yon konpa ki pi lou, li t ap gen menm enpak la. M pral eksplike w poukisa. Paske travay Joe a, anvan menm ke l se yon travay de mizik ke l soti, li se yon travay denfliyans e de pozisyonman. Fò w gade egzakteman ki kote Joe pozisyone l. Joe an Frans, li se yon mizisyen talantye, li se yon pwodiktè, li ap evolye nan yon anviwònman avèk anpil lòt atis etranje. Non, m pa menm rive nan striktire a. M just ap pale w de aksesibilite ke li genyen li menm pou l konekte a moun, men pou moun konekte avè l tou, avèk esans ke l genyen kòm Ayisyen. M pa konn si w konprann. So, ann klè s on pwen. Dadju, on peryòd, te yon pi gwo atis ke Joe. Ke l te nan chif ke l ap fè, sa ke l te reprezante, eksetera. Men Dadju chwe fè Joe avèk R Diddy fè Vadira ton ex pou li. Men poukisa Dadju fè on konpa? Enfliyans Joe. M pa konn si w konprann non, se paske l byen a Joe. Si l pa t byen a Joe, li te ka toujou anvi fè konpa, men l pa t ap konn a kiyès li pral fè l. Men kòm li ka hang a Joe, li ka di ann fè yon bagay just for fun. E se la ke w kapab gen enfliyans lan. Lè w pran de nèg tankou Michael Brun, Wyclef Jean, pou m site mesye sa yo sèlman, oubyen Kaytranada ki bò isit la nan Montréal, eksetera, ki se Ayisyen. Nèg sa yo, le fèt ke yo pwodui lòt rit, yo gen moun ki fè yo konfyans e yo gen enfliyans, kapab fè tout moun bwè konpa a. M pa menm di konpa, ka fè yo bwè nenpòt ki bagay an patikilye. Pa egzanp, lè w pran J Balvin, ou mete J Balvin sou Jessica, epi misye al jis an Ostrali, l jwe Jessica. Se enfliyans Michael. Yeah. Men menm si J Balvin te vle fè konpa, men si Michael pa t la, l pa t ap fè l. Paske se Michael ki nan pwoksimite l. E pou mwen, jan m di w lan, se pa menm konpa lejè a ki koz sa. Se youn nan jèn atis k ap kontribye anpil tou. Se enfliyans ke on nèg tankou Joey genyen sou mache fransè a. E misye kounye a avèk 4 kanpe pou on lòt ekstansyon e m pa ka tann pou m wè kisa misye pral remèt. Espesyalman ke 4 kanpe se on mizik konpa ke l fè, ki fè tout moun ap rele anmwe. Donk kounye a, anpil moun sètènman ap kontakte Joey pou di ban m on bagay konsa, m vle on bagay konsa. E m sèten ke misye ka kontinye enspire de bagay konsa. Ke l alafwa pou li, men pou lòt moun. Donk zafè lòt atis ap fè konpa, li nèk kòmanse. Mwen, mwen kwè ke Lafrans ap mennen nan sans sa avèk Joey pa rapò a pwoksimite ke l genyen. E Joey jisteman nan yon mache ki pi piti ke endistri mizik ameriken an, ki fè ke li ka gen tout enfliyans sa a sou mache a. Paske mache fransè a, yon ti kras pi piti ke mache ameriken an. Wè, sa se vre. Men ke pa gwosè peyi yo oubyen kantite moun k ap viv ladan yo, so mache fransè a pi piti. Pi piti. Donk, lefèt ke mache fransè a pi piti e Joey nan pozisyon denfliyans, paske li alafwa yon pwodiktè, men se yon atis siksè tou. Siksè. Donk li konekte ak tout moun. Sa vle di li ka lage kreyòl la la kote l vle, li ka lage solo a kote l vle, li ka lage konpa a kote l vle paske l ka fè sa. Se menm jan Wyclef, lè Wyclef te sou prime li, misye fè yon mizik ki rele Thug Angel, li mete grenn zaboka sèvi zorye ladan l k ap jwe toupatou. K ap jwe toupatou. Oubyen li fè yon albòm avèk Fugees, tout interlude, tout skit yo gen kreyòl ladan yo. Paske li te nan pozisyon pouvwa pou l fè l. Ou konprann? E li fè l, li pote fwi pou li. Kounye a, just imajine ke Wyclef se pa hip-hop ke l te konn fè, se konpa. M garanti w Michael Jackson t ap gentan chante konpa, Whitney Houston t ap gentan chante konpa, Carlos Santana t ap gentan chante konpa. Dayè, Carlos Santana entèprete yon mizik konpa. Sa vle di, atis sa yo nan de pozisyon denfliyans, se pa ritm ke y ap jwe a ki enpòtan, se kòman yo menm yo vann kilti a. Yo vann kilti. E tout nèg sa yo ke nou site la yo, se de gran anbasadè ki rive fè l. Kounye a, se tan pa Joe pou l fè l avèk konpa lejè a, si w vle di l konsa. Men misye ka fè yon konpa lou tou pou l fè l mache. M ap gade Damso, pa egzanp, k ap di jan l renmen ti bonm koupe kloure. Pou Damso ta tande ti bonm, li eksplike kòman l konn tande l. Paske sanble misye leve nan fanmi antiyèz ki te konn jwe koupe kloure, li konnen l. Donk, si tout jèn sa yo, kanmenm, nèg ki ann Afrik yo petèt mwens, men nèg ki leve Ozantiy yo, nèg ki leve Ozetazini, ki grandi an Frans nan kominote ayisyèn nan, on fwa nan lavi yo, yo tande konpa nan on fèt, nan kominyon, eksetera. Yo te ka pa rete sou li paske se pa on mizik tandans. Men lefètke Joey ka fè l tandans, tout nèg sa yo kapab al nan entèprete mizik la kounye a e fè de mizik konpa, e sa se pour le bonheur du konpa. Men kounye a, nou menm tou fò n pa plenyen pou n di, oh, men y ap vòlè l nan men nou. Se de bagay ke nou repete anpil. Sèl sa pou n fè, se pa kite ke Joey, pa egzanp, pa jwenn sipò ke li bezwen nan men nou. Pa kite ke Michael Brun, Wyclef e tout lòt moun sa yo, pou m site sa yo sèlman, pa jwenn sipò a nan men nou. Dayè, pa egzanp, mwen menm pou Joey, gen anpil moun, oh, li lè pa ayisyen, li ekri kreyòl mal. Why? See the big picture. Kounye a, paske si w pa sipòte l, lè Aya Nakamura fè l, sa w pral di pou Aya Nakamura? Li pa ayisyen deja, donk ou pa ka kritike l ke l pa ayisyen. M kwè li chante yon mizik konpa. Li fè yon mizik konpa. Aype se yon konpa ke Chèf Bandi fè pou li. Donk, ou gen tout atis sa yo k ap fè konpa. Se pa paske li pa gen leve de men anlè a, oubyen gwo brek avèk gwo lin van, bèl entwo, eksetera, jan n abitye kreye konpa yo. Men se mizik dansant ayisyèn nan ke l ye. E, ankò yon fwa, ou wè m pa di konpa non. La musique dansante haïtienne, se sa ke y ap fè. Rele l jan w vle. Rele l konpa lejè, konpa tempo, konpa manba, konpa wousi, whatever. Se la musique dansante populaire haïtienne ke y ap jwe. Kounye a, se nou pou revandike l, sipòte moun ki ap fè l yo, paske sinon, yo pral bay yon lòt non. Men youn nan bagay tou, m panse nou ka non sèlman striktire pa nou an. Paske mizik oubyen lakilti an jeneral se youn nan pi gwo fòs e sous ekonomi pou yon peyi. Donk, majorite peyi ki gen enfliyans sou lòt peyi yo, yo pase pa kilti yo. Si w pran egzanp Afrik, pran Nijerya, egzanp, jodi an la, w ap pale de Afrobeat. E w ap pale de Afrobeat, ou pa ka pale de mizik afrikèn pou w pa wè non sèlman Nijerya, men pou w pa wè enfliyans li nan mond lan an jeneral. W ap wè lòt atis ameriken ap chèche kolabore avèk atis afriken yo, se paske yo vin konprann sa, ann pran 20 dènye ane sa yo pou yo striktire endistri yo a. Yo striktire endistri a, pèmèt ke non sèlman atis la kapab viv de li, men peyi a, ekonomikman, l ka yon richès pou peyi a. Wi, byen si. Yo travay sou sa. Men an Ayiti, nou pa gen sa. Non. Donk, ann di majorite moun k ap fè mizik yo, Ayisyen yo, Ayiti pa benefisye on goud ladan l. Ekonomikman, Ayiti pa rantre on goud. Non, non. Donk, m gen enpresyon gouvèneman an pa janm. Non, men li difisil pou gouvèneman an, paske anpil nan bagay k ap fèt yo fèt nan dyaspora. Pa egzanp, Burna Boy gen kay li Lagos, Davido gen kay li Lagos. Sa vle di, whatever lajan ke l vin fè la Ozetazini, li depanse l lakay li. Fò l peye taks nan peyi l. Men se la pou ye. Enben, kounye a, ou bezwen yon stabilite an Ayiti pou ke jisteman, Joe Dwèt File ka gen yon bèl kay, m pa konn kot fanmi l soti, Leyogàn oubyen nan sid, whatever kote a, ka gen yon bèl kay lòt bò a, ke l ka mennen lè Dadju, lè Tayky vin fè vakans, ke Wyclef gon mansion Kwadèboukè, ke l ka mennen tout zanmi l vini, ke Zoe Dollaz ki la, Kodak Black, Michael Brun, whoever, Kaytranada ta ka retounen Pòtoprens, kote fanmi l te leve. Sekirite enfrastrikti. That's it. Epi kounye a, se lè sa mizik la ap fè l, paske kisa k pral vin pase, se ke lè w gen tout atis entènasyonal sa yo ke m site la yo, ki ka mennen moun nan peyi a, men ki ka kreye evenman tou nan peyi a. Paske lè w ap gade, si w pran Trinidad an patikilye, m p ap menm pran, m p ap menm pran Jamayik, m ap pran Trinidad. Poukisa m pa pran Jamayik? Paske Jamayik gon boom de mizik deja ki fèt. Pou lapèn, majorite atis yo, se Jamayik yo te ye. Beenie Man se la lòtrejou l rejwenn viza pou l retounen pati. Sean Paul se la lòtrejou l rejwenn viza pou l retounen pati. Vybz Kartel se konnya li te nan prizon l tounen pati. Donk la majorite de atis yo t ap viv nan peyi yo. Donk lè w gen gwo kokennchenn atis sa yo k ap viv nan peyi yo, jan w ap di y ap peye taks nan peyi yo, men yo pote valè nan peyi a paske DJ Khaled desann al travay a Buju Banton Jouk Jamayik, m pa pran Jamayik, paske Jamayik petèt pi avanse. Ann pran Trinidad. Trinidad se yon ti bout peyi, yon ti bout tè. Men yo gen soka. Sa yo kreye avèk endistri kanaval yo a, se yon bagay ekstraòdinè. Soka se yon jan mizik ki pa osi popilè ke jan n ap pale de dancehall, reggae. Men kanmenm, yo rive kreye yon bagay ekstra kote ke kanaval yo mache, e kèlkeswa ki kote ki gen kanaval karayibeyen, soka on top kòm jan. E sa jenere revni jisteman nan peyi a, paske m kwè m ap gade, m kwè yo pa t fè 90 milyon dola de revni nan kanaval ane pase. Se. Ti bout, ti bout tè, wi. Ti bout tè. Ok, donk, m kwè Lagonav, ou kwè Lagonav pa pi gwo ke Trinidad, fò m ta verifye. Men se jis pou m montre w kòman l piti. Donk, alòske nou gen plis moun, nou gen plis moun nan dyaspora, nou gen mwayen pou n fè de bagay, se striktire pou n striktire, epi pou n avanse, paske kilti a, jan w di an, li rete pozitif, y ap pale de li, men fòk nou wè kòman n kapab komèsyalize l e fè ke l kreye de revni finansye pou peyi a, pou moun ki ap travay nan sektè a. Avan dènye kesyon Kay pou n fini, paske n ap pwoche. Youn nan lit ke Mika t ap mennen nan peyi an, se kesyon dwa dotè. Se yon kesyon m toujou renmen poze, piske m panse ou se youn nan moun ki mye plase pou reponn kesyon sa tou. Menm jan m toujou poze anpil lòt atis ke m gen chans gen yon konvèsasyon ansanm avèk yo. Kesyon dwa dotè a, Mika se yon lit ke l t ap goumen anpil pou li, men malerezman ki pa t vrèman jwenn sipò swa lòt atis oubyen lòt moun ladan l. So, kòman w wè kesyon dwa dotè an Ayiti pou swa atis yo oubyen pou endistri a? Pwoblèm dwa dotè an Ayiti, se paske, ankò yon fwa, edikasyon. Atis yo pa edike sou kisa ki dwa dotè. Trè pe de atis konnen kisa ki dwa dotè. Menm atis ki petèt yo di w yo anrejistre nan SACEM, oubyen yo nan ASCAP, oubyen BMI, yo pa fòseman konn tout bagay nan dwa dotè. Ou pa gen de enstitisyon nan peyi a, jisteman, ki ap jere publishing, kolekte dwa, e pou pèsòn. Ou pa gen sa nan endistri a vrèman. Donk, ou bezwen tout yon reyedikasyon pa rapò a sa, espesyalman nan jèn jenerasyon ki ap vini an. Kounye a bagay yo pi nimerik, nèg la konnen pa gen pwoblèm, yon moun pa ka vòlè mizik li konsa, paske li upload li avèk yon agregatè, men an menm tan gen bokou plis ke sa. M t ap pale avèk Renzel la, e ki te vin kote m anvan entèvyou a, epi misye ap di m ke li gen de revni ke l ap touche jiskaprezan sou de bagay ke l te pwodui 15 an de sa. Paske gen yon estrikti pou yo. Men m sèten ke pitit Nemours Jean Baptiste p ap touche yon goud lè mizik Nemours jwe. Men yo pa menm konn kiyès ki gen dwa yo. Paske jisteman nou te nan yon mache kote ke moun ki te konn fè plis kòb yo se te moun ki te konn pwodui albòm yo. Yo te achte pou revann. Nou te gen yon biznis ki te achte revann ki pa t gen anyen pou wè avèk dwa dotè. E nan achte revann nan, m fè yon entèvyou avèk Grégory Telfort l'autre jour, e misye fè m reyalize yon bagay, e m panse ke fòk gen plis pawòl ki pou fèt sou li. Fòk nou mete anpil respè sou tout djaz avèk atis ki te kòmanse nan ane 90 yo, ane debi 2000 yo ki la toujou. Paske 2 deseni sa yo, se deseni pou ke, pou tiye atis. Poukisa? Paske yon atis ap vann yon pwomotè yon albòm pou 30, 40 mil dola. Pwomotè a pral distribiye l de fason ilimite. Epi atis la pafwa pa menm ka jwenn yon kote pou l jwe. Grégory Delfort t ap pale m ke sèl grenn pwogram ke l te fè kraze apre l te ke l te fin fè yon albòm. Apre sa, lè l travèse, l ap mache nan lari Pòtoprens epi l wè tout albòm li afiche, se yon lòt nèg k ap fè kòb sou albòm nan, li menm li pa vann. Li pa menm gen albòm nan pou l vann, paske atis pa t gen dwa vann albòm, se diskè, se te moun ki t ap pwodui l. Donk nou te gen yon sitiyasyon ki te unfair, men pandan w gen sitiyasyon ki unfair la, men kòm chak koukouy klere pou je yo nan biznis lan, pèsonn pa vrèman chita pou di, an nou rezoud pwoblèm nan. M panse youn nan premye bagay ki pou fèt, se yon sosyete d'auteurs et de compositeurs de musique haïtienne ki pou kreye. Ki petèt pral afilye avèk les SACEM, les BMI, les ASCAP, etc. Fòk jesyon de dwa dotè la rete yon bagay prive, li pa ka nan eksklizivman a Leta, paske pwoblèm ke w genyen lè Leta bay tèt li monopòl, depi Leta p ap mache, sektè a pa mache. Donk ou bezwen ke genyen de moun nan prive a ki pran sa. Men m panse ke sa se yon konsèy pou de nèg ki petèt ka panse pran retrèt yo nan biznis lan, oubyen de nèg ki alaretrèt deja. monte yon sosyete, gen zouti ase pou fè l, gen resous ke w kapab jwenn pou fè l, epi gade wè kòman n kapab kòmanse kolekte de dwa, redefini mache a, piske mizik nou an pa si ansyen ke sa. Lè m di mizik nou an pa si ansyen ke sa, gen de dwa ke n ka rebay, gen de moun ki ka fè de jijman pou rebay de dwa, gen de bagay ke n ka regilarize. M sèten ke gen moun ki te nan òkès Nemours Jean Baptiste ki la toujou, ki vivan, ki ka, de memwa yo, rakonte de bagay, epi fè remete bagay yo nan pendule yo à l'heure. Yeah. Dènye kesyon pou n fini, paske m pa vle pran tout tan nan men w, fò w al fè yon ti. Mwen, paske fòk m ale, mwen m sipoze ale la kounye a. Yeah. Jèn, gon seri de jèn atis e prezantman k ap moute, m ka di, pa rapò avèk, yo vin avèk yon lòt apwòch, avèk yon lòt son. M ka pran egzanp Teddy Hashtag, e m ka pran Elron, m ka pran Mebel Brun. E yo vini avèk pwòp apwòch pa yo, e yo kreye pwòp odyans yo. E kòman w wè jèn atis sa yo, kòm m ka di, èske se yon, kòm m ka di, se, kòman w wè yo, selon ou menm, piske w genyen ladan yo, ou gen chans kominike avèk yo, e kòman w wè jenerasyon sa a k ap vini la a? Non, se yon jenerasyon ki trè pwometè. E m ap di, m ap di yon zanmi m, m ap di Ti Pouchon sa, Ti Pouchon Sumfest sa yè. Sa Medjy ap fè la a, pa egzanp, pral jwe nan Plas Bèl, se yon bagay ke anpil gwo atis, m pa bezwen site non, te sipoze fè deja. Li pa fè okenn sans ke se Medjy ki kòmanse karyè li la avan yè, ki lanse Enposib la nan Monreyal la, ki pral premye atis ayisyen ki afiche tèt li pou kont li nan Plas Bèl. Okenn sans. Men an menm tan, li fèt paske jan biznis lan fonksyone a, anpil atis te a la mèsi de pwomotè, se pwomotè yo ki deside mete yo kote ke yo vle, nan sal resepsyon, nan gwo sal, nan ti sal, jan yo vle. Se pwomotè ki deside ki volim ki gen nan mache a, yo te gen anpil pouvwa. Epi tout atis rete nan zòn de konfò yo konsa. Bon, m te di m p ap site de non, men li pa fè okenn sans, pa egzanp, ke Alan Cavé pa gen sa nan palmarès. Ke li fè yon gwo sal, li fè yon gwo konsè. N ap pale de Alan Cavé, mon frè. Alan se youn nan pi gwo atis ki genyen nan milye a. Donk Alan dwe te gen sa deja nan pòtfolyo l. E m sèten ke se yon bagay ke l te anvi fè tou. M panse l ka toujou fè l. Li ka toujou fè l, men m ap pale w de pou pase. M panse se yon bagay ke l te anvi fè. Men an menm tan, jan m di w lan, estrikti mache a petèt te ka pa pèmèt li jwenn resous nesesè pou l fè l. M panse ke fòk nou sispann rete nan zòn de konfò nou. E se sa k ap chanje la a pou mwen. Se vre ke m renmen ti bal mwen, men sa k ap fèt la a, lè Carimi ki ap plen arena, Medjy ki afiche l nan Plas Bèl, Rutshelle ki te vini ane pase nan Teyat Rialto k ap fèmen Festival Nuits d'Afrique, nou bezwen plis sa nan mache a, paske anpil lòt kote, anpil lòt atis, lòt kote, bouke fè sa. E yo gen sa nan palmarès yo. Ou wè la a kounye a, nan Afrobeat sa, nèg ap goumen pou, m pa vle di goumen non, deba a se, oh, konbyen moun ki plen O2, O2 se yon gwo stadium Londres, konbyen moun ki plen O2? An Frans, nèg ap di w kiyès ki fè Paris La Défense, kiyès ki fè Accor Arena, kiyès k ap fè Stade de France. Se sa konvèsasyon an. Isit, nou nan kominote nou an tout omwens. Nou gen Amazura, ki fèmen kounye a dayè. M2 nan Miami, kòm referans nou. Se redui n redui biznis lan a sa ke l ye. Alòske fanatik yo la, yo kapab akonpanye atis yo. Se de sakrifis ki pou fèt, retire tèt nou nan zòn de konfò nou. Donk pou m reponn kesyon w lan, jèn k ap vini la yo, se wout sa pou yo swiv. Jèn k ap vini la yo, pa bezwen, selon mwen menm, paske anpil ladan yo nan ventèn yo, lè yo nan karantèn, senkantèn yo, pou yo regrèt ke yo pa t janm eseye pandan 30 an, 25 an karyè yo ke yo genyen an, fè de gwo bagay ki sòti de lòdinè. M panse se tandans lan sa, se sa pou yo fè. Durka n ap ouvri pou Medjy pita, se yon bèl bagay. E Mebel Brun, tout nèg sa yo ap frape Teddy hashtag L1, nèg sa ap frape an Ayiti. Fòk nèg yo wè yon pi gwo vizyon. Pi gwo vizyon. Sa vle di fòk nèg yo pa satisfè. Oh, ti medam nan lekòl sa yo bon pou mwen, lè m jwe se 2000 moun ki vin bagay mwen. Wè gwo vizyon an. Gade ke nan karyè w, ou pa oblije fè l chak ane, men chak 2, 3 zan, kòman ou kapab pozisyone w pou w fè yon arena ou fè yon bagay kèlkonk. Donk, se sa m panse e m kwè ke jèn yo ap byen travay. Carel, m panse nou di tout bagay. Yes. Mèsi anpil, Carel. Se t on plezi. Paske ou te aksepte pou nou te gen konvèsasyon sa a. M panse mwen aprann anpil bagay tou. Mèsi. Ke m pa t konnen. M pa ka di plis non. Ebyen, se on plezi. M vrèman kontan epi m panse yon lòt fwa n ap. Kontinye travay avèk imaj la. M salye tout ekip ou epi mèsi tout moun ki te swiv konvèsasyon sa.